Zanmi spòtif de partout, bonsoir. Se yon reyèl plezi jodi a pou nou retwouve nou nan Focus sur Haïti TV, kote ke nou pral pote yon gwo match foutbòl pou ou ki pral Fort Lauderdale Strikers kont ekip ND 11 nan. ND 11 ki se youn nan gwo tonton ekip ki genyen nan chanpyona sa a, ki pral jwe kont yon lòt gwo tonton ekip ki se Strikers. Steph, bonsoir, se yon plezi, man. Salut Rudy, n ap salye tout telespektatè yo. Vrèman, Strikers sou 5 match afile la ke yo pako janm fè yon defèt. Men kanmenm, jodi an, se pral sizyèm match yo. Èske se pral yon viktwa pou kontinye unbeaten streak sa ke yo genyen an? Nou pako konnen, men an atandan, Strikers ap degaje l ase byen nan chanpyona a. Ann swete ke yo kenbe rit sa a, menm tou kontinye avèk yon viktwa pou kontinye avanse nan lig la. Bon, toutafè. Alò, se sa n ta swete. N ap gade pou nou, y ap pase im nasyonal la la. Nou ta swete efektivman ke Strikers fè yon viktwa jodi a ki pral vrèman enteresan pou ekip Strikers la, paske nou ta renmen ekip la kontinye moute, paske yo gen efektif, yo gen ekip pou sa, e n ap gade pou nou èske yo pral kapab genyen ekip ND 11 nan ki se youn nan yon bèl ekip ki gen nan konpetisyon sa. Wi, se yo menm ki te ranpòte sezon ouvèti lan, se te spring season, yo kounye a ap jwe fall lan la, jiska prezan yo nan kous tou pou yo ranpòte l, e ke Strikers li menm ap wè si yo kapab batay kounye a pou yo wè si yo kapab jwenn yon plas nan 4 ekip k ap make playoff yo. E donk se, m panse se yon match ki enpòtan pou Strikers e kontinye non sèlman pa pèdi match yo e sitou make, fè anpil pwen paske 3 pwen jodi an lakay yo, m panse l ap vrèman enteresan e pou ede yo kontinye avanse. Epi Strikers tou se yon ekip ki ap soufri nan moman sa yo avèk moun vrèman ki pa deplase al sipòte ekip lan. E m sonje vrèman yon Strikers k ap jwe nan la 4 Stadium, menm si pa gen anpil moun ki deplase, men omwen ou kapab jwenn yon 4 a 5 mil moun nan stad. Men jounen jodi an, ekip lan chanje kay pou y al jwe nan Regional Park Stadium ki sou Oakland Park, 441 avèk Sunrise. Pa vrèman gen moun ki deplase al sipòte ekip sa a. Donk m panse vrèman sa se vrèman pa sipòte jwè yo. Alò m panse ke fò yo travay nan kesyon marketing nan, se pou moun ka deplase paske tèren an byen plase pou kèlkeswa kote moun nan ap soti a, match la pral kòmanse pou moun ta vin nan match. Se pati pou ekip Strikers la, yo gen balon an, yo jwe l an retrè, pa gen pwoblèm, yo gen la, pa gen pwoblèm menm, yo gen avèk Paolo Junior, Paolo Junior ki gen balon an, le centre de Paolo, le centre de Paolo Junior, pa gen pwoblèm pyès, yo gen la, yo jwe l an retrè avèk ekip ND 11 nan, y ap eseye soti avèk ti Palmer, Palmer ki fè pas la an pwofondè, anyen pa tonbe, se pral balon Bruno Nomas, Bruno ki gen balon an, se ap gade pou nou malgre anpil lapli k tonbe isi an Sid Florid, nou wè ke chan de jeu a li enpekab. Byen fre, e wi, epi tou n ap tou mansyone ke se premye match Gaël pa prezan nan ekip Strikers la. Nan tout lig lan, Gaël m kapab di se li k ap mennen nan minit, nan nonb de minit ke l jwe. Men jodi an li pa prezan pou ekip Strikers la. E èske se blesi oubyen se petèt repo ke yo pa ka ba li? Donk antouka m panse Gaël so far ki ap fè yon bon sezon avèk ekip Strikers la ki pa prezan aswè. Mèsi anpil Steph Guillaume. Gaël ki pa prezan pou la premyè fwa pandan tout sezon an kòmanse. Palmer k genyen l lan. Palmer k gen balon an. Palmer k pral jwe l an retrè. Non defansif la l ap chache yon moun, li pa jwenn okenn moun. Yo pral jwe l la an retrè. Yo genyen l la avèk ti Corrales. Corrales ki pèdi balon an. Mèsi anpil Kou. Yo jwe l la an retrè. Ekip Andy a. Men Malik genyen l lan. Malik jwe l la pou ki moun? Ramon ki de retou. Stéphane Guillaume. N ap gade pou ekip Strikers la k chanje nèt. Santos, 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 Santos le Brésilien. Santos gen pa bon la. Li gon gwo chout. Li mete, li kontre, anyen pa tonbe. Se pral ki moun? Non, se Ti Palm ki gentan rive. Yo pran nan se Smart. Smart ki jwe l la an pwofondè. Èske se sou Torrado? Geraldo Torrado, le Mexicain, le vétéran mexicain. Yo gen avèk Ramon ki mete! Non, Ramon! Ramon Nunez ki al eseye penetre pou kont li, se anyen pa tonbe pou Ramon. Anyen pa tonbe, wi, n ap gade tou Amaury pa kòmanse jodi a. Wi, nou wè yo kòmanse avèk Santos. Nou kòmanse avèk Santos, epi n ap gade Amaury kounye a la, ki sou ban touch lan. Men bon, petèt, m pa konnen, se chwa antrenè. Sa m gade la tou, m wè Jason, ki pèdi plas li. Non, misye pèdi plas li konplètman anndan ekip la. Misye pèdi plas li konplètman. Avèk Paolo Junior, Paolo Junior ki la, Junior la. Kanmenm 2 dènye match yo ki fè bon match. Wi, m panse ke misye, l ap pran anpil pwen anndan ekip la. Se yon bon jwè, nou tout konnen misye se yon bon jwè. Men, se dènye tan ki pa t ka pran ritm de jeu l, men nou wè la ki kòmsi nou wè Dalton tou ki de retour. M panse ke ekip antrenè a ki woule ekip la un peu, men si w bezwen efektivman fè play-off safe, m panse ke w pa t ap bezwen ap pede woule ekip la tankou jan l ap woule l la. On nèg tankou Amaury, bon, ou konnen k ap antre nan laj li, m pa konn si se pwoteje l ap pwoteje misye tou, Steph. Bon, pa gen pwoteje la ankò paske w ap avanse vè fen sezon an, ou bezwen pwen, ou bezwen gòl. Donk, ou siyen jwè a, se pou sa w siyen l. Donk, m pa konnen pou ki rezon pwoteje. Amwens ke l ka blese, ou konprann? Donk, la ou gen dwa pa petèt siveye jwè a, kontwole pye an, kote l, oubyen kote ke l blese an. Men, jwè an li la pou l jwe, se mete l Pa gen pwoblèm, mèsi anpil tout lè dènyè deklarasyon de mesye sa ki se ansyen jwè ekip Strikers la, n ap pale de Steve Guillaume, long dégagement de la part de Bruno Lomas, yo pral kite balon an soti, lè m di yo pral kite l soti a pa gen lòt moun se Kelly k kite l soti, Kelly k fè kouvèti la, n ap gade Broch k ap aplodi moun, Broch k ap di ann ale, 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 n ap gade y ap montre n repriz la la, entèsepsyon de Bruno a, bon gadyen bi devan Letènèl sèjousi k repran plas li anndan ekip Strikers la, piske n konnen yo transfere lòt mesye a Stéphane Guillaume ki t ap sovgade kaj ekip Strikers la. Le coup de tête de Mani, yo genyen l la an pwofondè avèk Ramon le Hondurien, yo jwe sou Angulo, Angulo pral kase kò w, Angulo gen balon an la, li jwe l la sou mesye a, m ap pale de Felipe Luis ki konn jwe foutbòl anpil, mentnan yo jwe sou Gwo Nana, Gwo Nana ki kapitèn, pa gen pwoblèm, gad Nana k ap jwe teknik, li jwe l la sou Corrales, Corrales ki jwe sou Ramon, Ramon ki gen balon an, Ramon Nunez, Ramon Nunez ki fè l an pwofondè sou Santos, men boul! Yo mete l, yo kapab bon la, fè gòl ou ko, non Paolo Junior, non Paolo Junior, il était tout seul, n ap bale ti Paolo Junior le Brésilien ki mete tir la men ki pase tèt kan, n ap gade la. Vukovic, n ap gade Vukovic ki te sou aksyon an, Paolo li te presipite la, li konfonn vitès a presipitasyon, ti Paolo Junior k voye balon an tèt kan, n ap jwe katriyèm minit de jeu de la première période, Paolo Junior gentan fè 3 gòl, on asis, le coup de tête défensif, met la bal atè pou lèzòm jwe boul, yo tande m yo mete l atè, yo jwe sou Angulo, Angulo k genyen l lan, Angulo k fè pas sot janm nan, Angulo anfas Palmer, li mete l, ey noy! Angulo! Se jwè ki plis an fòm pandan dènye match yo la, paske pandan ann di 5 match, Angulo fè 3 gòl, 2 asis, alò 3 asis paske Angulo m kapab di w se li ki pi konsistan nan ekip Strikers la. Wi se sa, Stéphane Guillaume, Angulo se youn nan moun ki konsistan anpil anndan ekip sa. N ap gade Bosch, Bosch ki pral fè long nan, dégagement de la part de Bosch, pou ki moun n ap gade la, se mesye a, Vukovic ki te fè devyasyon an, mentnan sou Palmer, Palmer k jwe l la, y ap eseye chache ki moun, y ap eseye chache la, yo genyen l avèk Gordon, e Gordon ki genyen l menm, Gordon ki fè pas la kow pou ki moun, e se te pou Brown, Brown ki fè long nan, le coup de tête, non amortissement de la part de Nana, li fè long degajman an avan, yo genyen l la avèk ki moun, se Santos, Palmer ki fè long degajman an avan, mèsi anpil ti Palm, yo genyen l la mentnan avèk Angulo, Angulo n ap gade pou n wè jan l fè pasaj nan le do a, Angulo k kase anndan, yo jwe l la an pwofondè sou Mani, Mani mentnan k jwe l la sou mesye a, m ap pale la de Angulo k genyen l lan, Angulo k kase kò a, Angulo k kase chanm moun, Felipe Luis, Felipe Luis, Felipe Luis, Felipe Luis ki jwe sou Mani, Mani k pa jwe sou Felipe Luis, Felipe Luis ki gen balon la, e Felipe Mani, Mani Felipe Luis, gade yon volim foutbòl, pa gen pwoblèm pyès, Mani k genyen l lan, Mani k pa jwe l an retrè, li tande li jwe an retrè la mentnan, sou Dalton Likilik, Dalton Likilik ki jwe la sou Angulo, Angulo ki jwe la sou pou Junior, pa gen pwoblèm, e Corrales mèsi anpil, yo jwe sou Felipe Luis, Felipe Luis ki gen balon an, yo jwe l an retrè, y ap eseye soti la sou Joe Louis, Joe Louis ki fè ti pichèt la kò pou pèsòn, le coup de tête de la part de Vukovic, yo mete l la, li fè chay la, gen fot, yo pral jwe byen rapid, ann ale, ann ale sou Gordon, yo jwe sou Gordon, Gordon nan ale ti gason m, gade yon volim foutbòl, non abit la di balon t ap woule, abit la estime se Vukovic, balon t ap woule, n ap gade kilè la, n ap gade pou n wè, le dosa 4 ki la se Ring, Ring k ap plere de doulè, ann ale Ring, fò l sonnen bèl la, se Guillaume pati pou yon bon match. Bon match jiska prezan, ekip Strikers la gen bòl pozisyon, men se pa sa ki enpòtan. Men ou konnen tou ekip Strikers la ap chache pwen, y ap chache pwen jounen jodi an kote ke ekip Strikers la ki gen 5 match afile ke yo pako janm pran yon gòl. Donk m panse jodi an la yon viktwa ap mete yo yon pa an plis e alò vè kalifikasyon yo nan 4 premye moun ki ap pran pou match pou pleyòf ki pral kòmanse e disi mwa doktòb, mwa novanm. Donk m panse vrèman Strikers la ap degaje yo jan kapab pou yo kapab wè si yo kapab jwenn viktwa sa. Wi. Aprè James ki ranplase Gaël epi brasa kapitèn nan ki nan men Nana jodi a. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil Steph Guillaume. Yo genyen la avèk Bruno k jwe l la sou Joe Louis. Joe Louis ki pral jwe sou Nana. Nana du kote dwa. Nana ki gen balon an. Nana ki jwe l la pou ki moun? Y ap soti avèk Ramon Nunez. Ramon Nunez pase la pa bon pitit gason m. Men granmoun sou Ramon Nunez. Setyèm minit de jeu. Ann ale, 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 ann ale Strikers. Men boul, men moun. Yo genyen la. Yo fè long nan pou ki moun? Y ap eseye soti avèk kiyès? Yo se Santos. Santos ki jwe l pou Ramon. Ramon ki jwe l an retrè la sou Dalton Likilik. Dalton Likilik ki jwe l la pou Corrales. Corrales ki gen balon an. Corrales ki genyen l lan. Li fè trip de translasyon an. Yo pran l nan men l la. Yo pral pran l nan men Corrales. Corrales se pou jwe se pitit gason m. Se pral rantre de touch. Touch an favè ekip Strikers la. Yo genyen l la. Strikers ki pral jwe avèk Corrales. Corrales ki pral fè rantre de touch la, li fè l byen rapid. N ap gade ti kay yo, n ap gade la, nan pral met tout moun dakò. Non Julius ki mete tout moun dakò pito. Le coup de tête de Julius, le coup de tête à nouveau. Mèt la ba zòm Djoboul, 4 volume football. Men sak Strikers la, men sak Haïti TV a. Pa gen pwoblèm pyès. Men boul, men moun, men boul, men moun, men boul, men moun, men boul, men moun, men boul, men moun. Abit la di te gen fot. Abit la di te gen fot. Abit la di pitit gason back up, back up, back up. If you don't back up, m pral ba w la. N ap gade smart, smart tèt kou Pascal Minier, mesye. Tèt kou Pascal Minier, men fot lan se an favè ekip Strikers lan. E n ap gade Corrales ki vrèman fè yon bon, yon trè bòn entèvansyon. Mwen se kanmenm, se pa yon katon, pa yon katon nan fot lan. Se jis smart, n ap gade smart. Se kou Pascal, wi. Cheve a ale menm jan ak cheve m, wi. Cheve a ale menm jan ak cheve m. Cheve misye pi mal. Cheve misye a pi mal. Cheve misye a pi mal. Pa gen pwoblèm. Steve Guillaume n ap jwe la nevyèm minit de jeu. Toujou de la première période. N ap gade la, lantrenè ND Eleven nan, pa gen pwoblèm pyès. Nou la, nou live sur Haïti TV, n ap gade Hackenson Team. Hackenson, lantrenè sa a, ki se yon antrenè ki gen anpil eksperyans, Steve Guillaume, ou konn sa, ki chaje eksperyans. N ap gade boul, n ap tande boul, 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 n ap gade boul. Yo genyen la, y ap soti avèk ki moun? Avèk Palmer, Palmer ki jwe nan pwofondè, yo jwe la an retrè sou kapitèn nan, li pral jwe sou Gordon nan, nan de preferans jwe sou Bosch, Bosch ki fè long degajman an avan, met la bal nan tablo jwe boul, yo pral tande yo wè mete l atè efektivman, yo genyen nan le medyan, y ap eseye soti la pou pèsòn, yo kapab bon la, men Bosch pitit gason m, anyen pa tonbe, balon Bruno Thomas ki pral jwe sou Nana, jwe a dwat, jwe a dwat! Non, li pa jwe a dwat, li jwe pito a goch. Yo jwenn Angulo, non de preferans Ramon Londurien. Ramon Nunez ki jwe la kounye a sou Angulo, lòm moman an, li fè transvèsal la, yo jwenn Paolo Junior. Paolo Junior p ap gentan rive, li p ap gentan rive, li pa Stéphane Guillaume, li pa rapid menm jan Stéphane, li pa gentan rive. N ap gade ti Paolo Junior, le Brésilien, ki konn jwe trè teknik. Men boul, men moun, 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 men boul, men moun. Se pral 5 mèt 50 an favè ekip ND Eleven nan. Bèl ekip foutbòl devan Letènèl. Dizyèm minit de jeu toujou de la première période. Haïti TV Strikers men boul, men Stéphane Guillaume. Pa gen pwoblèm pyès. Yo pral fè long nan la. Mete long pitit gason m. Wi yo mete long nan. Pa gen pwoblèm pou ki moun. Yo gen la. Y ap eseye soti. Men bòn gad de la part de mesye Felipe Luis. Ramon ki gen balon an la. Yo jwe l la pou ki moun? E yo pèdi balon an. Smart, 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 anyen pa tonbe. Sa k gen la Dalton? Y ap rele Bruno pou rive, men Bruno te anba kaj la, li pa janm soti. Dalton entèlijaman, li voye balon an an touch. Smart ki kite l pou Palmer, Palmer, Smart, Smart, Palmer. Yo pral mete l la. Palmer ki genlè konn jwe, li jwe l la pou Smart. Le centre, non Smart ki kase, li pa anyen pa tonbe pou yo. Anyen pa tonbe, yo gen l la avèk Palmer, Palmer ki jwe l la sou Vukovic, Vukovic ki pral mete l, ey non, le coup de tête, anyen pa tonbe pou yo, yo pral gen l avèk Smart, Smart ki gen l, èske Smart m pa konnen, pa poze m kesyon, yo gen l la, li moutre m li pa Smart tout bon vre, paske si se Smart li ta p ban m sant sa, si li te Smart li pa t ap ban m sant sa, n ap gade la le 209 ki gen anpil eksperyans, ki fè anpil gòl tou Stéphane, n ap pale de Zey, n ap pale de Zey, n ap pale de Zey ki gen anpil eksperyans. N ap gade Bruno Nomas, n ap jwe la onzyèm minit de jeu, l'heure après l'heure, Strikers ND Eleven, live sur Haïti TV, Wood Lormera and Steph Guillaume, epi pwen blenk men moun, men kòman moun bay moun, men kòman moun bay match football pitit gason m, la pa gen dòmi nan zye la menm, le coup de tête de la part de Santos, mèt nan patat bozòm jwe boul, le coup de tête de Palmer, mete l atè m pa renmen lè l konsa sanble bing bang, yo gen balon la, y ap soti avèk Gordon, yo met granmoun sou Gordon, mesye labit y avait pas faute, pa t gen fot sou aksyon an mesye labit. Steph Guillaume, douzyèm minit de jeu de la première période, on bèl match football. Bèl match football, ekip Strikers la jiska prezan byen plase yo. Epi, bon, Indy 11 tou, menm lè yo p ap jwe lakay yo, m panse presyon mwens sou yo menm. Donk, m panse se sa k fè egzakteman ou kapab wè kanmenm ekip lan byen plase yo tou pandan y ap eseye kreye de twa aksyon pou yo wè si yo kapab jwenn aksyon pou yo skore avan premye mitan an fini. Pa gen pwoblèm, tout lè dènyè deklarasyon avèk mesye sa a, ki se yon konesè nan jwèt sa a, lentènasyonal ayisyen, il s'agit de Steph Guillaume ki pase de prezantasyon. Lè w di Steph pitit gason m, ou di boul. Lè w di Steph Guillaume, ou di boul. Se pral yon kou fran pou ekip ND 11 nan. Yo pral mete l nan pakè a. Èske se Gordon? Èske se Palmer ki pral ladan l? N ap gade pou n wè la a. Nou poko konn ki moun ki pral ladan l. Yo pran san yo la a. Kapab yo ap kreye danje a nan kan Strikers la. E pa sa n ta swete. Yo kapab pran nan kouri la a. Ann gade, ann gade, ann gade, ann gade, ann gade, ann gade. Yo mete l! Balon pou Bruno Mars. Balon pou Bruno Mars. Hey! Èske l touche l? Non, li pa touche l. Li pa touche li, donk se balon sa, se yon tèt kare pou ekip Strikers la. Ta sanble Roody pa wè li twò byen jodi a. Tèlman foulay. Mesye a tèlman foulay. Mesye a tèlman foulay. Atansyon! Men Bruno te byen soti sou aksyon sa a. E se pral tèt kan pou ekip Strikers lan. Nou pral gade kòman aksyon, n ap gade aksyon ankò. Pa gen aksyon, pa gen gòl sou aksyon an. Bruno byen soti jiska prezan, match lan 0-0. E Rudy Lomera, foulay, ta sanble kò a pa twò byen. Non, non, degaje w, rele sou kò a. Nou anfòm, nou anfòm, Steve Guillaume, ou konnen. E pa Zika. E pa Zika ki nan zòn nan. Men nou la. Steve Guillaume, 13e minit de jeu, yon bèl match football. ND 11. Gade boul, gade football. Wi, Stéphane Guillaume. Palmer. Sa fè trè byento m pral kite w pou brase boul. Jodi a, l t ap yon moman ideyal si w te ka brase l la pou brase l pou kont ou, m ka tou kite w brase l la. Se pou sa ke, you know what, lè m jwenn posibilite a, m di Woody Lomera ka fè travay sa, se sa k fè m rele Woody Lomera. Paske m konnen w ka fè travay sa, se sa k fè w la. M pral chache Guy, m fè Guy vin brase boul. Degaje w chache yon lòt moun ki ka ede w kounye a ou menm. Pa gen pwoblèm. N ap gade la, Palmer k sou afè a, Palmer k sou bagay la la, Palmer ki kapab mete l. Li menm m wè l sanble Palmer sanble yon gwo Jamayiken. Li se yon Jamayiken li ye. Depi lè m wè l m wè se yon gwo vye Jamayiken li ye. Li mete long nan pou ki moun? Pou pèsòn. Se pral kout tèt de Nana. Yo kapab bon la. Bruno pral met tout moun dakò. Bruno entelijamman la li k ranmase balon an avèk anpil fasilite. N ap gade pou wè Bruno k genyen lan. Li chache bò, m wè l chache bò goch la anpil. Petèt ou konnen, bon, petèt èske se paske bò goch la parèt pi lib pou l jwe avèk Angulo oubyen m pa konnen. Pandan match la m ap gade m wè si majorite balon l genyen se sou bò goch la. Men oubyen èske se yon konsiy antrenè a tou? Bon, petèt antrenè a eseye chache zòn ki plis lib la, m panse daprè mwen menm. Donk si Angulo ouvri, se nòmal ou chache Angulo pou jwe avèk li. Menm jan si Paolo ouvri nan bò dwat lan, eseye chache Paolo pou ouvri balon sa sou Paolo. Bon, e m espere ke se sa safe, men m ap gade pou m wè la mwen menm, m ap gade pou m wè pandan 3, 4 fwa, yo jwe sèlman sou bò goch la kote Angulo ye a, paske konn gen ekip ki konsa yo vle repoze ba e jwèt la nan yon bò, yo gen balon an la, y ap soti, yo pral jwenn pou Vukovic, Vukovic ki gen balon an, Vukovic ki fè l an pwofondè, yo jwe sou Gwo Gordon nan, Gwo Gordon k ap chache yon moun, Gwo Gordon ki genyen l lan, yo fè fot sou mesye a, wi yo te fè fot sou li, pa gen pwoblèm se de Brown, e Brown menm yo te fè fot sou Brown, donk Brown k ap pale anpil, n ap gade Brown k ap pale anpil, Brown ki di wi yo fè fot sou mwen, n ap gade le dosa 4, il s'agit de Ring, n ap gade Gordon le dosa 9, pa gen pwoblèm. Excuse moi, n ap gade Gordon le dosa 91, n ap gade Henry tou la, n ap gade Flav, n ap gade yon pakèt moun ki la, n ap gade Joe Louis, Joe Louis ki la, bon aryè santral wi, Bon aryè santral, bon aryè santral ki vrèman step up his game, lè Dalton pa t la, li te vrèman ede ekip Strikers la nan ban defans la. Misye se yon Trinidadyen? Trinidadyen, wi, Trinidadyen. E donk jiska prezan, menm lè pafwa li pa start, men kanmenm se yon bon adisyon nan ekip, nan defans ekip Strikers la. Se trè di sur l'homme. Se trè di sur l'homme, n ap pale de Joe Louis. Se pral yon kou fran, yo pral mete la, mezanmi. Ou pa ka nan nivo sa, Smart pou ap choute kou fran konsa. Ou tèt kou pa Pascal Milien. Yo jwe l an retrè sou Palmer. Palmer ki gen balon an. Palmer ki fè long nan la pou ki moun. Long sa pa t bon, degajman de la pa de Nana. Yo genyen l la, ap soti an granmoun. Ramon Nunez fè chanjman dèl la. Fè chanjman dèl la Ramon. Non, sa pa bon Ramon. Mesye, m pa ka jwe nan nivo sa, bon tèren, mesye. M ta kite sa pou mwen, lè m t ap jwe Ayiti. M pa t gen tèren, m te konn fè pi bon sant konsa. Ou gen bèl tèren sa devan, ou pa ka bay bon sant sa Ramon, bon balon, bèl tèren, balon ki regle, e ou pa ka bay bon sant. Kado, e w ap byen manje, piti gason, m ap byen touche. Ou oblije tout kondisyon reyini la pou bay bèl prestasyon. E antre toujou de la part de Nana, le coup de tête défensif, déviation, le coup de tête à nouveau de la part de Smart. Met la balle, dégagement de la part de Smart. Met la balle atè, abit la di wi, te gen fot sou aksyon Steve Guillaume. Nou wè jiska prezan se yon match ki ouvè pou tou lè 2 ekip yo. Wi, se yon match ki ouvè pou tou 2 ekip yo. Men jiska prezan, Strikers e majorite aksyon danjere yo plis kreye pa ekip ND11 nan. Sof balon Paolo Junior te jwenn nan ki vrèman presipite sou aksyon an, epi Angulo ki te eseye fè yon lòt tir. Men apre sa, jiska prezan, ou wè match la vrèman ouvri pou tou 2 ekip yo. Wi, se sa, yo ouvri pou tou lè 2 ekip yo. Alò, nou menm, nou ta pi renmen l ouvè pou Strikers, paske se Strikers nou ta renmen genyen. Yo fè long nan pou ki moun? Pou pèsòn, se pral rantre de touch an favè ekip Strikers la. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, Corrales. Corrales ki pral chache ki moun? Li pa jwenn kiyès? Li pa jwenn Ramon, li pa jwenn Felipe Luis, li jwenn Angulo de préférence. Non, li jwenn Gwo Santos. Yo jwe l la an pwofondè sou Ring. Ring ki pral jwe sou Vukovic. Vukovic k ap prese yo monte bal o pye. Vukovic ki pral jwe la sou Smart. Li pral jwe sou Smart. Vukovic. Vukovic ki genyen lan. Li pito fè sant lan. Dégagement de la part de Joe Louis san pwoblèm. Amortissement de la part de Ramon Londurien. Ramon Nunes ki fè kout dèyè la la. Li pral ki moun fè eksteryè a. Non de pye sou Paulo Junior. Paulo Junior ki genyen lan. Paulo Junior fè yon bagay pou peyi a. Paulo Junior fè yon bagay. 1-0. Paulo Junior fè yon bagay. E 1-0. 1-0 pou ekip Strikers la. Paulo Junior, yon trè bon debòdeman la sou lèl dwat la. E gol! Save Guillaume. Ki mennen aksyon sa avèk tout sanfwa li. On gwo gòl. Wi, pran tout sanfwa li, menm lè defansè ap apwoche li, li itilize men goch li pou l pwoteje balon an. N ap gade aksyon ankò. Gade aksyon ankò. Men goch la, li pral itilize l pou l pwoteje balon an. La, gade byen. La, vrèman, se yon trè bon finish. Good finish by Paulo Junior. Dènye kontwòl la, li fè klasman an tou, wi. Li fè klasman, li pa fè yon gwo chout, li fè klasman, dezyèm poto, li bay gòl la. 1-0 pou ekip Strikers la. Se sa, yon gòl a 0 an favè Strikers, yon bijou gòl de la part de mesye sa ki se Paulo Junior ap montre n sou ekran an, ki fèk sot asasinen ekip ND 11 nan. 1 pou Strikers, 0 pou ND. Pa gen pwoblèm. 19èm minit de jeu de la première période. Haïti TV, Stéphane Guillaume, Woody Lorient, men boul, le coup de tête défensif. Mete l la, quelle déviation de la part de Santos. Gade boul! Yo gen la, Angulo ki pèdi balon an, li pral eseye rekipere l. Tak de Angulo, rantre de touch an favè ekip ND 11 nan. 20èm minit de jeu, n ap avanse la kounye a. Men kounye a, bon 20èm, bon 20èm minit de jeu. Se pral Smart ki pral fè rantre de touch la. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Pa gen entansite, m pa ka bay entansite. Yo mouri, jwèt la oblije mouri l. Li pral rantre de touch. Yo jwe nèt an retrè. Y ap eseye soti sou kapitèn nan ki gen balon an. Èske se Falvi? Falvi menm ki jwe l an retrè sou Vukovic. Vukovic nan pito se Gordon. Yo fè long nan pou ki moun? Pou pèsonn. Le coup de tête de Smart. Rantre de touch an favè ekip Strikers la. 20èm minit de jeu. Gade yon bèl foutbòl. Epi ki moun ki genyen l? E pa Smart. Se Gordon menm. Gordon ki pral kite balon an pou Vukovic. Pou Vukovic pa fè rantre de touch la. Yo fè sou Gordon. Gordon ki trankil kòm de lo a bwar. Gordon ki genyen l. Gordon ki pèdi balon an la. La, li pa pèdi l. Li jwe l la an retrè sou Ring. Men de preferans ou jwe sou Falvi. Falvi ki genyen l. Falvi pral jwe sou Palmer. Palmer de kote goch. Non, a dwat pito kase kò w. Palmer genyen l. Palmer pitit gason pa teknik, pa vin fè m bagay sa la menm. Li fè rantre de touch la. Li fè rantre de touch. Palmer k ap eseye kase kò l. Li pral bay meyè kou pa teknik, pa fè sa. Ay, pwoblèm pyès. Yo jwe l la pou ki moun? Y ap eseye soti la sou Ring. Ring ki jwe sou Vukovic. Vukovic ki gen balon an. Le sant li kase kò a. Yo de preferans. E pral jwe la pwofesyon sou li la. Vukovic genlè konn jwe. Vukovic genlè konn jwe. Vukovic genlè konn jwe. Men bòn gad de la pa de Paulo Junior. Yo jwe la sou Manny Gonzalez. Manny Gonzalez. Pou pèsonn Manny. Ou te presipite. Se pral Bosch pou met tout moun dakò. Bosch ki genlè konn jwe 3 pye. Yo jwe la sou Keller, Keller kounya jwe sou Falvi, Falvi ki gen balon la, Falvi le capitaine, Falvi ki pral jwe sou Palmer, Palmer, Palmer ki genyen l, li pral jwe l an pwofondè, se sa l fè menm, yo jwe l la mentnan sou Keller, Keller ki jwe l la, y ap eseye soti sou Ring, Ring ki pral kite pou Vukovic, e Vukovic yo jwe menm, Vukovic ki pa ale, non pitit gason m, men bòn gad de la part de Junior, Junior pitit gason m, yo pral eseye soti la, rantre de touch an favè ekip e Andy a, n ap gade Gordon, ti bout Gordon, Gordon ki di kalma, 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 non l pa panyòl, li pa ka di Kalma, li di konsa, wait, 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 wait for one second, paske se anglè l pale, pa gen fot pitit gason m, yo kapab bon la, le kout tèt defansif, pa gen anje, yo gen avèk Smart, Smart ki kite l pou Palmer, Palmer m di w pa konn jwe pitit gason m, li ka fè m wont, non li pa fè m wont, li jwe l la an retrè sou Ring, Ring ki fè l la pou ki moun, yo jwe l la Gordon, Gordon ki trè pèkitan, kontwòl la pa bon Gordon, gen fot mesye labit, wi gen fot sou Gwo Nana, Nana prezante l mete kout men an, Stéphane Guillaume li jwenn fot la, jiska prezan on bèl match foutbòl, 22èm minit de jeu. Ekip ND 11 nan kapab wè yo gen kontwòl de bal lan, yo gen, yo wè yo soti agoch, yo pa kapab al agoch, yo eseye chache chanje jwèt lan a la dwat, e eseye jwenn posibilite pou yo eseye kapab jwenn brèch lan, pou kreye brèch lan, pou yo eseye kapab ale fas. Wi, trè bèl gòl. Trè bèl gòl, w ap gade depi kote l soti avèk balon an. Misye bat defansè a nèt. Wi, wi, e malgre defansè a ap apwoche l, ale avèk tout sanfwa li, kote l detèmine pou l ale a, se nan gòl lan, ebyen l fè sa. Donk m panse se vrèman yon bèl gòl e Paolo Junior fè pou Strikers ki vrèman pèmèt yo kounye a ap mennen 1 0 sou ekip ND 11. E yon viktwa jodi a tou ki pral vrèman enpòtan pou ekip Strikers la, paske yo pral pran anpil, anpil, anpil bagay nan tablo a, paske yo nan mitan tablo a, yo bezwen fè pleyòf, e m panse ke yo gen ekip pou yo fè pleyòf avèk yon viktwa jodi a, m panse ke sa pral ba yo anpil, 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 anpil posibilite pou yo ta apwoche vè 4 ekip ki pou al fè pleyòf la, Stéphane Guillaume. San dout, paske ou konnen plis pwen ou fè, e se sa ki enpòtan pou ou. Plis pwen ou fè, ou chanpyon nan chanpyona. Donk, si w fè plis pwen nan lig la, se ou k ap soti chanpyon. E ou fè plis pwen tou pami 4, alò si gen 4 moun ki fè plis pwen, se yo menm ki pral nan pleyòf. Donk, m panse vrèman se sa k fè li enpòtan pou ekip Strikers lan wè si yo kapab jwenn 3 pwen sa yo tout tan yo kapab. Ann gade pou nou wè, se sa n ta swete, paske nou menm nou ta renmen wè on Strikers nan pleyòf. Sa t ap fè afè mwen, ma Stéphane byen anpil. Yo gen balon la, y ap soti avèk Keyler. Keyler gen l k ap eseye monte bal o pye. Li fè l la nan mitan tèren an sou Gordon. Yo pran balon nan pye Gordon. Junior Paolo ki fè on bèl drib la. Li gen l la. Y ap soti avèk Junior. Men bòn gad de la part de Ring. Se pral rantre de touch. Touch an favè ekip ND 11 nan. N ap gade pou n wè la mesye a. Lè m pale de mesye a, m ap pale de Vukovic. Vukovic ki pral genyen l lan. Li fè rantre de touch la. Pa gen pwoblèm. Steve Guillaume, 24èm minit de jeu. Toujou 1 pou Strikers, 0 pou ND 11. Wi, e 1 0 pou ekip Strikers la, 0 pou ekip, 1 pou ekip Strikers la, 0 pou ekip ND 11 nan. E jiska prezan, 1 0 sa, m panse vrèman li enpòtan pou ekip Strikers la. E wè si yo kapab jere gòl sa a, pou omwen yo agrave skò a, omwen, oubyen jwenn posibilite pou yo pou kenbe skò sa a, pou yo kapab wè si yo kapab soti avèk 3 pwen an pou jodi a. Balon ki soti an touch pou ekip ND 11 nan, Smart ki pral fè touch sa a pou ekip ND an. Li ta sanble lese li pou Palmer. Palmer ki gen balon nan men, èske li pral fè yon long touch tankou yon corner kick? Atansyon, men Palmer gentan soti pou l tonbe. Non, nan touch la, non. Palmer ki mete l nan mitan, nan kare a, men non. E Dalton ki retire l. Non, balon soti, balon soti. Wi, Steve Guillaume, li soti, li soti. An favè de ekip Strikers la. Wi, se sa, pitit gason m, ou fin pale, Stéphane Guillaume. Ou fin pale, zanmi m. Ou wè Stéphane k ap eseye. Fin pale. Trè byento, nou pral jwenn Stéphane ki pral brase l. Wi, mezanmi, m di n sa. Mwen menm se ri a, mwen menm se ri a. E ri a bon. M pito ap fè travay sa. Wi, Stéphane, e ri, Stéphane renmen ri, e nèg ki renmen ri, epi boul. Pa gen pwoblèm, yo pral la, n ap gade antrenè a ki tèt koupe avèk bo a. Lè m pale de Boa Milovinovic, nou sonje antrenè sa a, pa gen pwoblèm pyès. 24èm minit de jeu, pa gen pwoblèm, m di w sa deja, yo pral fè rantre de touch la la, n ap gade pou nou ti Mani, Mani k ap pale anpil, yo gen l avèk Julouis, Julouis ki genyen l, Julouis ki genyen l, wi Steph Guillaume, n ap gade pou nou wè la gen anpil pale anpil antre ekip e antre jwè Strikers yo e antre avèk Mani Gonzalez k ap pale anpil, bèl medyan defansif devan Letènèl, Mani pitit gason m, m renmen jwè foutbòl sa anpil, ki rekipere anpil balon anndan ekip Strikers la, yo jwe l la, si m te antrenè a mwen renmen a Mani m t ap toujou kòmanse, m t ap fè yon asosyasyon Mani epi Jean Marc Alexandre epi Point Blake, yo gen balon la nan pwofondè, y ap eseye jwe l la di kote dwa, non di kote goch ekskiz mwa, yo jwe l la avèk mesye a Vukovic, Vukovic ki jwe l an pwofondè, yo jwe l avèk Rennes, Rennes ki jwe l sou Vukovic ankò, Vukovic bèl goche devan Letènèl, men bòn gad de la part de Nana, Nana ki rekipere balon an, yo jwenn la pou timoun, danje, Paulo Junior ap gentan rive, Paulo Junior bat li vre, Paulo Junior bat li vre trè rapid, Paulo Junior k rive, li fè sant lan, oh la la! Kout tèt la pa gen fòs. Sant Paolo a te bon, kout tèt la pa gen fòs. N ap gade le Brezilyen Santos ki fè kout tèt la, men kout tèt la te manke frape sef la. Gade, Paolo Junior ap jwe yon bon match. Paolo Junior ap jwe yon trè bon match, pa sèlman jodi a, sa fè kèk, pandan 3, 4 dènye match yo, m panse Paolo Junior se yon bon adisyon, jan m t ap di depi avan lè l te soti nan ekip Ottawa a, k ap fè yon bon, I mean, yon bon fen sezon pou ekip Strikers la, k ap ede Strikers kontinye avanse e fason ke li kapab. Donk, l ap fè gòl, l ap bay asis, se sa ki enpòtan nan yon adisyon ke ou fè nan ekip foutbòl. Toutafè, li gentan fè 5 gòl deja. N ap pale de Santos, Maicon Santos ki se yon bon avan-sant, men m panse ke ki kapab fè plis toujou pou ekip Strikers la. N ap pale de Maicon Santos, le Brésilien, bèl avan-sant devan Letènèl la. Balon, e match la fè yon ti kanpe la, Steve Guillaume, nou pa konn sa k genyen. N ap gade pou nou wè la, e Gordon la, e Gordon bezwen egalize, e pa kounye a Gordon nan. Balon pou Joe Louis, Joe Louis ki jwe l an retrè sou Dalton, Dalton mentnan ki pral jwe l la sou Corrales, Corrales ki jwe l la, l ap chache ki moun, li ap chache mesye k rele Angulo a, yo pa jwenn Angulo, men m manke wè Angulo jodi a nan match la. Wi, Angulo manke parèt nan match la, èske paske li jis kite ret kanpe deyò an nèt ap tann balon an, oubyen èske li pa eseye antre kòmsi yon atakan de pwent tou pou l wè, e pou l wè si l kapab plis involve nan aksyon ke Strikers ap mennen yo. Bon, fò n di Strikers vrèman nan pwen ki combines ke Strikers gen yo, Strikers jiska prezan plase nan senkyèm pozisyon, e alò an sizyèm pozisyon, men kanmenm yon viktwa jodi a ap mete yo an senkyèm pozisyon ki vrèman enpòtan. Pa bliye se 4 moun y ap pran ki pou al nan pleyòf. E still poko ka fè pleyòf. Jiska prezan, wi. Donk, men li pa mal plase toujou. Pa mal plase ditou. Fall Season yo an setyèm, pwen combine nan, yo an sizyèm, jodi an Obat ap monte an senkyèm, m panse ki vrèman enpòtan match sa a pou ekip Strikers wè si yo kapab gen 3 pwen sa a. Pa gen pwoblèm, se sa n ta swete Steph. Yo genyen la avèk Dalton Likilik, Dalton Likilik ki jwe sou Corrales, Corrales k ap fè ti pichinèt la pou ki moun, men bòn gad de la part de Palmer, men balon ki soti an touch, touch an favè ekip Strikers la, men boul, men moun, ki fè rantre touch la byen rapid avèk Mani, Mani kase kò w, Mani m di w li konn jwe zanmi m, misye konn jwe foutbòl, men pas Mani an ou fè m wont, pandan m pale byen de ou Mani ou tou fè m wont, mèsi anpil Mani, yo gen balon an la, y ap soti avèk ki moun, èske balon an, yo jwe avèk Ren, pas Ren nan pa t bon, e bon entèsepsyon de la part de Dani, y ap eseye soti la kounye a, yo jwe l an pwofondè, y ap genyen l la avèk Gordon, Gordon ki gen balon an, Gordon, Gordon ki genyen l lan, pas Gordon nan bon, yo jwe l la pou ki moun, èske se Dering, m pa wè Gerardo Torrado, anyen pa tonbe, pa gen pwoblèm pyès, se prèske 5 mèt 50, n ap gade la, Brown, wi Steve Guillaume sa w gen pou mwen? Non, m ap gade ekip Strikers la vrèman ki an pozisyon sa a, men pandansetan tou n ap gade nan lòt zòn yo kote nou gen ekip Jacksonville Armada a ki an onzyèm pozisyon nan fall season nan, epi nan klasman jeneral la, yo onzyèm tou. Epi pou ekip, alò, Jacksonville nou konnen gen Pascal Milien, gen Meschack, egzakteman, gen Meschack Jérôme, epi Carolina nan klasman jeneral la ki an sizyèm pozisyon, ki toutswit, alò, ki an senkyèm pozisyon toutswit avan Strikers. Donk, m panse si yo pa genyen match sa jodi, si yo pa genyen wikenn sa a, Strikers genyen, Strikers ap pase devan yo. Epi nan fall season nan, Carolina plase l an uityèm pozisyon. Donk, m panse vrèman, nou sonje, nou konnen Carolina genyen James Marcelin ki ladan li, Jacksonville Armada genyen Pascal Milien e Meschack Jérôme. Donk, m panse ekip sa yo, se yo nou gade nan lig lan. Nou swete jwè sa yo vrèman jwè ki sot jwe pou seleksyon nasyonal lan, eseye fè tout sa yo kapab pou yo wè si ekip yo kapab rive nan pleyòf e eseye wè si yo kapab genyen twofe an tou lè sezon an fini. Bon, e sa n ta swete Steve Guillaume, men moun ki enterese n la zanmi m, se ekip Strikers la avèk Jean Marc Alexandre, se Strikers avèk Jean Marc Alexandre nou ta renmen, se moun sa yo nou ta renmen pou ta kapab nòmalman Steve Guillaume ranpòte li Steve Guillaume, n ap pale de Strikers, nou konnen ki se ekip pa nou. Egzakteman, se pou Strikers nou la, se Strikers ke nou ta renmen e ranpòte tit sa a. Donk, n ap swiv jiskaprezan, y ap degaje yo ase byen. Yon viktwa jodi a plase yo an senkyèm pozisyon. Vrèman, se dèyè ekip Strikers la n ye paske se Strikers ki fè nou la a. Si nou la a, se Strikers, donk nou vrèman gen tout sipò nou, se pou Strikers ke li ye. Bon, e se sa n ta sipoze, paske n ap gade pou wè Strikers ki gen yon bèl efektif, men se m ap remake tou jodi a, m pa wè le Brezilyen e Kleberson anndan tèren an ki se leksperimente Kleberson. M wè, m pa konnen, m pa kwè frape l frape, paske nou wè yo pa mete Amaury, yo pa mete anpil moun. M ap mande m èske se pwoteje misye ap pwoteje, tankou m te di w talè, m pa kwè gen tan pou pwoteje la, paske Strikers bezwen genyen pou l monte. Wi, bon, gen dwa, èske l frape, nou pa konnen. Donk se yon bagay ke pou nou al chache. E men m panse vrèman avèk Kleberson ki pa kòmanse sou teren an, li pa vrèman touche ekip Strikers la non, daprè mwen menm, paske bon, wi, Manny Gonzalez k ap fè yon bon travay, yon Felipe tou ki vrèman konsistan. Non, bon, misye se yon nèg ki vrèman konsistan. Misye jwe anpil tou. W ap pale de Gel. Gel, se Gel avèk misye. M toujou wè misye nan tout match foutbòl yo, wi. Wi, wi, se li menm. Ou sonje, lè Jean Marc Alexandre retounen, se li menm avèk Jean Marc Alexandre, oubyen dèfwa yo mete l, yo pa kòmanse avèk l, apèn si li pa kòmanse omwen yon 2 ou 3 match. Men apre sa, vrèman konsistan. Epi vrèman Amaury ki pa kòmanse, m pa konnen vrèman rezon an, paske m panse yon jwè ki vini, li ba w 2 match 3 gòl, 3 match 3 gòl, epi se pa ti gòl, se gòl, se gòl ou kapab wè, ou wè se yon atakan de metye ki konn plas la vrèman. Gòl mondyal. Men kanmenm, m panse Strikers ap degaje yo ase byen jiska pou yo wè si yo kapab jwenn at least pami 3 moun, 4 moun yo k ap fè play-off la. Alò, se sa w ta swete, m ta swete sa tou, men jiska prezan, li poko parèt posib la, li poko parèt posib pou nou wè èske efektivman nou kapab jwenn ekip Strikers la nan play-off. Pa gen pwoblèm, yo jwe l la, Palmer k jwe l pou ki moun, yo ap eseye soti, yo gen balon an, yo pral jwe sou Vukovic, e Vukovic jwe menm, Vukovic ki gen l, Vukovic ki jwe l an retrè sou Keller, Keller k pral jwe l la sou Falle, Falle gen l, pa gen pwoblèm pyès, y ap eseye soti la, lè m pale de Keller, m pale de Vukovic, moun sa yo la k ap jwe nan ban defans ekip ND Eleven nan, balon k pral soti an touch, touch an favè ekip ND Eleven nan. Pa gen pwoblèm, n ap gade Bruner Palmer la, Palmer pral fè rantre nan touch la, pa bliye, Strikers k ap mennen yon gòl a 0, se mesye a, a la 19èm minit de jeu ki te ouvè skò la, an palan de Paolo Junior, yo jwenn la an retrè sou Falvi, Falvi k gen l, Falvi k gen l, non de preferans se te Keller, yo jwe l la sou Palmer, Palmer mentnan Falvi k gen balon an, Falvi k gen l, Falvi k fè long nan an pwofondè, pa gen anyen k tonbe, le coup de tête, y a faute monsieur l'arbitre, wi y a faute sur Ring, n ap gen pou nou la Ti Ramon Nunez k ap pale anpil, wi ou te fè fot Ti Ramon, Ramon pitit gason m. Ann ale, ann ale, ann ale, n ap gade Keller k ap di konsa ou sipoze ba l katon, abit la di e pa kounye a, n ap gade boul, n ap tande boul, yo jwe balon an la avèk Vukovic, Vukovic ki jwe l la an pwofondè sur mesye a, m ap pè de ring, y ap moutre m antrenè a la toujou, li tèt koupe avèk Boa, pa gen pwoblèm pyès, rantre de touch, non se pito kònè, kònè an favè ekip Indy a, n ap gade fanatik Strikers yo la, ki trè, ki trè, ki trè pasyan, yo trankil la, paske y ap mennen yon gòl a 0, mwen pa gen pwoblèm, bagay sa bon pou yo anpil, si yo ta genyen yon gòl a 0, y ap di yo pa bezwen piti sann la papa, men boul, men moun, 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 n ap gade Pascal Milien ki sou afè a la, Pascal Milien ki mete l, anyen pa tonbe, degajman nan pa de Bruno Thomas, li tèt koupe a Pascal Milien, y ap soti la avèk ki moun, Angulo ki gen balon an, Angulo ki gen l, Angulo ki ap eseye remonte li pa bay li pitit gason m, Angulo fè twòp tan, Ramon ki gon bon chout, Ramon ki gon bon chout, li mete l, li kontre, yo gen la, non zanmi, se pral nòmalman touch pou ekip Strikers la, 34èm minit de jeu, n ap gade Ti Maicon Santos, le Brésilien ki nòmalman fè yon tir a ki mye mye, m panse ke li te kapab fè mye sou aksyon sa, n ap gade Ramon Nunez tou, ki te kapab fè mye tou, ki ap plenyen pou yo pran l nan la seleksyon Hondurès de football, men Ramon ou gen anpil travay pou fè Ramon, Ramon ou gen anpil travay pou fè pou yo ta pran w nan seleksyon sa, n ap gade pou nou wè Nana, Nana kite balon an la pou Paulo Junior, ki youn nan meyè jwè k ap jwe nan moman la, Pau, yo pèdi balon an la, yo genyen la mòti la poitrine de la part de Gordon, y ap eseye soti la, men bòn gad de la part de Manny, yo jwe l la pou Felipe Luis, Felipe Luis mentnan ki jwe l la sou Ramon, Ramon ki gen balon an la, pas Ramon nan pa bon, pas Ramon nan te trè oze, yo genyen l avèk Palmer, yo pèdi balon an mentnan, y ap eseye soti la, quelle triangulation de la part de ND Eleven, yo gen balon an la avèk ki moun, y ap soti avèk ti Corrales, li pral kase kò w, li pral kase, li pral kase, li oblije kase, li pèdi balon an, abit la di wi gen fot sou Corrales, 35èm minit de jeu, l'heure après l'heure, Haïti TV, men boul, men Strikers, men boul, men ND Eleven, pa gen pwoblèm pyès, Stéphane Guillaume ki kote m nan la, k ap ban m enfòmasyon, k ap ban m tout les dernières statistiques, men boul pitit gason m, pa gen pwoblèm pyès, n ap gade Ramon Nunez ki bon bon chout, men l twò lwen Ramon, m panse yo pa ban m anyen la Ramon, Ramon li twò lwen pitit gason m, Ramon li twò lwen, li twò lwen, li pral mete l nan pakè a pou nenpòt ki ka siye l nan dezyèm poto a, sa l fè menm, Ramon ki mete l, li te twò ba, mèsi anpil Ramon, mentnan yo move jwèt la la, avèk Felipe Luis, Felipe Luis ki fè long nan pou ki moun, le coup de tête de la part de Vukovic, mentnan. Yo gen la, y ap soti avèk Brown, Brown ki kite balon an la pou Keller, Keller gen l, Keller k fè l la an pwofondè sou Ring, Ring ki kase kò, pa gen boul, m pa ka bay boul, pa gen entansite, m pa ka bay entansite, Brown ki gen l, Brown entèlijaman l frape l nan pye Nana, li jwe l an pwofondè, y ap eseye soti avèk Gerardo Torrado, le Mexicain, mentnan yo jwe l la pou ki moun, sou Zaï, Zaï ki fè pas la la, y ap eseye soti, y ap montre Zaï ki se yon bitè, bòn gad de la part de Joe Louis, se pral rantre de touch, touch an favè ekip Indy Eleven nan, men boul, Pascal Milly ki gen balon an, Pascal Milly fè rantre de touch la byen rapid, lè m di Pascal la li 207, m ap pale de Smart, li tèt konpa Pascal, li gen yon chòv menm jan Pascal, li gen yon bab menm jan Pascal, pou gen kiyès ki ranpli de bote, m pa ka di w anyen men ti gason m, e Stéphane Guillaume ki ta di w kiyès ki pi bèl, pa gen pwoblèm pyès, antre Pascal Smart, pa gen pwoblèm, pou premye tou la sanble, yo mete l, eyeyey! Men Smart m ap pale nou an la ti gason m, li pa twò ranpli de bote, pa gen pwoblèm pyès, li mete l, men bòn gad de la part de mesye ki rele Bruno Lomas, nan jwe 36èm minit de jeu, pa poze m kesyon, al gade foto Pascal, epi gade Smart, epi lè sa a pitit gason m, w a deside pou wè kiyès ki pi bèl, pa gen pwoblèm pyès, men pitit gason m pou premye tou la sanble, lè m di Smart, m di Pascal Milly men boul, yo gen balon an la, yo jwe l an retrè, y ap eseye sòti sou Veng, Veng ki pral jwe l la sou Flavy, Falvy ki genyen l, Falvy ki kase kò, le capitaine Falvy, li mete sant lan la, le coup de tête défensif de la part de Joe Louis, men boul! Palmer ki genyen l, Palmer ki genyen l, Palmer k ap eseye chache l la, Palmer kase kò, l ap chache yon moun, li kase ankò, ou pa twò bon teknik Palmer remèt balon moun yo, men sa m di w lè tako konn takle l takle, yo gen balon la, y ap soti avèk moun nan. Avèk Paulo Junior, Paulo Junior kalme jwèt la, l ap chache yon moun entèlijaman de la part de Paulo Junior, il joue en retrait sur Corrales, Corrales mentnan k jwe l la, Corrales ki vole balon an touch, pa gen pwoblèm, piske gen yon jwè k atè, Corrales ki vole balon an touch, yo pral jwe l byen rapid, yo jwe l la an pwofondè, y ap eseye soti, yo gen l avèk Gerardo Torrado, Gerardo le Mexicain, l'international mexicain ki t ap jwe nan lakou Lalmay, ki fè yon pakèt tan nan ekip Cruz Azul la, men boul men enfòmasyon, yo gen l la avèk Palmer k jwe l la pou Gerardo, Gerardo ki gen l, yo jwe l mentnan, kounye a la, y ap eseye soti sou Keller, Keller pa jwe Vukovic, yo jwenn Vukovic, Vukovic ki gen balon an, Vukovic ki gen l, le centre de Vukovic, ey! Le coup de tête de Joe Louis, se pral rantre de touch, touch an favè ekip Strikers la, 38e minute de jeu, lè aprè lè, nou nan kesyon Strikers epi ekip ND Eleven nan, nan pitit gason m NASL la, le coup de tête défensif de la part de Joe Louis, Stéphane Guillaume ou Dilorme Haïti TV, men boul, men enfòmasyon, pa gen pwoblèm pyès, Guy Elie nou salye w, Guy Elie mèsi anpil, yo mete sou kònè la la, le coup de tête, anyen pa tonbe, le coup de tête à nouveau, degajman a ki mye mye, dejè a poko konjire, li pral mete l la, le coup de tête ankò, mete l pitit gason m, le tir, anyen pa tonbe, se pral balon Manès, balon Bruno Lomas, Bruno Lomas ki di moun yo kalma, kalma, n ap gade Bruno, Bruno k jwe de la men, yo jwenn Lana la, men yo voye balon an deyò, piske gon jwè k atè, yo fè la, fair play la, n ap gade Vukovic, Vukovic la, le 282, ki ap pale anpil, ki di yo te frape l, n ap gade la anpil, anpil jwè ND Eleven atè, nou konnen l fè cho anpil, piske match sa se nan Sid Florid la l ap jwe, pi presizeman la tou pre nan la, la sou Fò Fandi Wonn nan, la nan Fort Lauderdale la, e la ekip Strikers la resevwa, n ap gade gwo nana, nou pa ka ret tann pou Jean Marc Alexandre retounen anndan ekip sa, ki se ayisyen pa nou an, se bi a, se objektif la. Ki fè nou la, n ap retransmèt match Strikers yo, piske l gen ayisyen ladan l, il s'agit de Jean Jean Alexandre, pa gen pwoblèm pyès, n ap gade nou la Vukovic k ap pran ti dlo, piske l fè cho anpil safe, 39èm minit de jeu toujou 1 pou Strikers, 0 pou ND Eleven. Jiska prezan, Strikers gen sa k pi enpòtan, se kenbe score lan, eseye wè si w kapab genyen. N ap gade coach ND Eleven nan la, ki se ansyen ekip, ansyen antrenè ekip San Antonio Scorpions, ki nan menm lig sa a tou. Pa bliye ki gen anpil eksperyans, ki gen 36 an depi l ap coach e ke l ap fè coaching. Li antrene nan ekip, nan kèlke ekip nan MLS lan, sitou Colorado Rapids. Li pase India, li te Jamayik tou. Donk vrèman se. Li t ap antrene nan seleksyon jamaykèn de foutbòl. Li t ap antrene, li t ap antrene yon klèb, li t ap antrene yon klèb an Jamayik. Donk vrèman se yon antrenè ki chaje ak eksperyans. Donk gade l ki t ap fè de twa ti pale la pou l wè ki pyon l ka eseye chanje pou l wè si l kapab jwenn egalizasyon an. Men jiskaprezan Roody, jan w konn di l lan, se pa kounye a. Se pa kounye a. Se pa kounye a. Pa gen pwoblèm, yo gen balon an la avèk Felipe, Felipe genyen l, yo jwe l la mentnan sur Angulo, non de preferans Ramon Nunez, Ramon Nunez ki woule pye l anba balon an sou konn Juan Roman Riquelme, Angulo m pa twò wè nan foutbòl la, yo jwe l pou Corrales, Corrales ki jwe l pou Ramon, Ramon Cora, Cora genyen l, yo jwe l la sou gwo Maicon, Maicon Santos ki bon nan sa yo anpil, pa gen pwoblèm pyès, yo jwe l la pou Mani, Mani k jwe l la pou ki moun, Angulo, Angulo k ap chache yon moun, Angulo k jwe l an retrè, yo jwe. jwe l la sou Dalton Likilik. Gad kòman Strikers ap woule boul. Nana k fè aparisyon l la. Pa gen pwoblèm pas la pa t bon. Men kounye a paske lè a bon. Men kèl kouvèti de la pa de Dalton Likilik. Li pral jwe l an retrè. Li pa bezwen pitit sanble a papa. Yo jwe l sou Nana. Kaptenn. Nana louvri jwèt lan la. Nou gen kòsite, m pa ka ba l kòsite. N ap gade Felipe Luis bèl jwè foutbòl devan Letènèl. Le 2 a 16. La, yo jwe l pou ki moun? Paulo Junior, Paulo Junior dezyèm gòl, dezyèm gòl, dezyèm gòl, dezyèm gòl. Hey! Paulo Junior ki fann defans lan. Men bòn gad de la part de Bosch. N ap gade pou nou wè Paulo Junior ki kraze ban defans lan Steve Guillaume. Misye k ap jwe Feyenoord li. Bosch, pa bliye Bosch tou, se youn nan gadyen ki gen plis eksperyans nan lig la, ki pase nan MLS lan, ki jwe apeprè 15 ou 16 sezon nan lig nan MLS lan, ki jwe pou Dallas, ki vrèman, m panse li te nan yon bon plas. Si petèt Paulo te kapab eseye chwazi dezyèm poto an, si l lage l, sa w te panse? La m panse petèt, w ap gade, bon, petèt li te kapab devye, men kanmenm si balon sa te al dezyèm poto, m panse te kapab dezyèm gòl pou Paulo nan match la, ki t ap egzakteman fè Strikers ap mennen 2 0 kounye a. Bon, se sa Steve Guillaume, men se domaj. N ap gade pou nou wè li pa fè tir la kwaze a, li fè tir la dirèkteman sou Bosch, ki se yon gadyen ki gen anpil eksperyans, ki annik nòmalman repouse balon an e ki fè Paulo Junior pa make dezyèm gòl la. Yo mete. Nunez, gòl! Gòl! Èske abit lan bay li? Èske abit lan bay li? Ta sanble te gen aksyon, te gen pozisyon avanse. Te gen pozisyon avanse, gen lè abit la ap di la. M ap regade aksyon sa pou m wè si te gen gòl ladan l kanmenm, men m panse M gen enpresyon se dèyè, sa se t ap dezyèm gòl pou ekip Strikers la. Bal frape, ann gade pou nou wè. Kou fran byen tire pa Ramon Nunez. Se tèt de Maicon. Paske gen fot petèt paske li mete men li, mete men l nan do, li mete men l nan do, nan do jwè a, èske petèt. Bon, m ta renmen wè kòman balon an tonbe sou liy nan. Li pa t gòl safe. Men m panse petèt se fot Men si se pou men, m pa wè gen men ditou la paske pa gen des actions graves ki fèt la pou m ta bay men an. Pa gen pwoblèm, yo gen balon an la, y ap eseye soti avèk Keller, yo gen l 43èm minit de jeu, y ap eseye soti la avèk Pascal Milien, yo jwe l la sou Palmer, Palmer ki gen balon an, Palmer ki kite l la pou ki moun, y ap eseye soti sou Gordon, Gordon ki te genyen l lan, yo jwe sou Brown, Brown ki genyen l lan, Brown ki gen balon an, pa gen fot Brown, bòn gad de la part de Corrales, y ap eseye soti la, Corrales ki genyen l lan, yo jwe l mentnan sou Angulo, Angulo ki kase kò, yo jwe l an pwofondè sou Manny, Manny Gonzalez ki pral jwe l la sou Paulo, yon de pye jwe sou Nana, mentnan Nana va jwe sou Paulo, jwe sou Paulo pou mwen tanpri pitit gason m, jwe sou Paulo, non li pa jwe sou Paulo, li jwe l an retrè sou Joe Louis, Joe Louis ki pral jwe sou Dalton Likilik, li pral jwe sou Dalton Likilik, non li pa jwe sou Dalton Likilik, li fè long nan pou ki moun, pou pèsòn, pa gen pwoblèm, lè w pa tande ou di l men a oblije konplike tèt ou, pa gen la, men bòn gad de la part, men jwè m t ap pale a, men ni, men pitit gason m, men Paulo Junior, li pral fikse w, Paulo, Paulo, li kase kò w, li konn jwe, ou pa jwenn yon moun, yo jwe pou Ramon, Ramon pitit gason w p ap jwe pou kont ou sou tèren an, met granmoun sou ou, bòn gad de la part de Gordon, Gordon ki fè de retou la, l ap vin regilye de ekip la, Gordon ki genyen l, yo jwe l la pou ki moun, pou Brown, Brown ki jwe pou Gerardo Tata, yo pèdi balon la, se pral rantre de touch an. Touch an favè ekip Strikers la. Èske abit la estime te gen fot? Wi, abit la genlè di te gen fot. N ap gade pou nou wè si te gen fot. Wè se pa t janm gen fot sou aksyon an. Pa gen fot. Wi, te gen pozisyon avanse. Pozisyon avanse. Wi, te gen pozisyon avanse paske pa t gen fot menm. N ap gade la pou nou wè si balon. Non, pa t ap gen gòl tou. Pa t ap gen gòl tou. M gentan wè m wè l pa li pa frape dèyè liy nan. Yon bèl kout tèt. Pa gen pwoblèm, y ap remoute an aksyon. Wi, te gen pozisyon avanse de la part de Maicon Santos, le Brésilien, yon buteur, yon buteur de race ki gentan gen Pascal Migné genyen l, Pascal genyen l, yo jwe l lan pou Festival Paris. Se paske yo toulède sanble. Si w mande m kiyès ki pi pa bo gason, pa poze m kesyon sa, m pa ka reponn li. Yo bay 1 minit adisyonèl, pa gen pwoblèm. Yo gen balon an la, yo jwe l la an retrè. Y ap eseye soti avèk Falvi. Falvi kite l, men bòn gad de la part de Mali. Mali mete bitik la, abit la pa gen fot. Pa gen fot mesye labit, men abit la di Mali ki ap goumen anpil nan mitan tèren an. Li fè yon premye entèvansyon, li pa jwenn balon an. Li fè yon dezyèm, men abit la estime te gen fot de la part de Dani. M ap pale de Manny, excuse-moi, Gonzalez. Bèl demi defansif devan Letènèl. N ap gade Gerardo le Mexicain avèk le dossard 3 ki pase de prezantasyon. Bèl foutbolè devan Letènèl. Lentènasyonal meksiken, n ap pale de Gerardo Torrado, pa gen pwoblèm pyès. N ap gade la Gonzalez, Gonzalez ki sou afè a k ap pale anpil, Gonzalez ki sou mi lan, 46èm minit de jeu, yo pral tou fini la pou kou fran sa Stéphane Guillaume, paske se yon minit yo te bay. N ap gade pou n wè la, yo pral mete balon Bruno, balon Bruno Nomas, yo te kapab jwenn egalizasyon la Stéphane Guillaume, men Bruno ki te byen plase. Li rekipere balon an san okenn difikilte, pa gen pwoblèm pyès. N ap gade ti Bruno, li pral fè degajman, èske abit la tou fini l? Wi se sa, mesye labit, yo fini premye mitan, Steve Guillaume, yo genlè poko fini l. Non abit la di l poko fini, yo pral fè long degajman epi y ap tou fini l la, paske se yon minit yo te bay, yo gentan la sou 46èm nan, lè m ap di m te konnen, yo fini l Steve Guillaume, premye mitan foutbòl la fini, 1 pou Strikers, 0 pou ekip ND Eleven nan, yon bèl premye mitan Stéphane Guillaume. Bèl premye mitan, vrèman lè w gade premye mitan te pral fini e gade Strikers manke jwenn, manke pran yon gòl, donk mwen panse se bagay ki vrèman di lan ekip foutbòl ke se nan fen premye mitan oubyen fen dezyèm mitan lè match pral fini kote ke ou ankese yon gòl. Avèk 1-0, egzakteman, avèk 1-0 w ap mennen, ou wè ou ta jwenn egalizasyon sa kont ekip ou a, se t ap vrèman di pou ekip Strikers la pou retounen nan dezyèm mitan. Donk jiskaprezan, Strikers byen fini premye mitan an, 1-0. Donk yo pral retounen nan dezyèm mitan, n swete ke y ap kenbe lead sa oubyen agrave skò sa pou yo kapab genyen e asire 3 pwen sa pou yo avanse, kontinye avanse nan lig lan, sa kapab mete yo an senkyèm pozisyon e pou eseye batay pou jwenn yon katriyèm plas la omwen pou ale nan pleyòf pou sezon sa. Bon, se sa, Stéphane Guillaume, paske m wè yo byen, yo byen, y ap jwe byen jiskaprezan. E y ap mennen yon gòl a 0, yo pa dezespere, y ap pase balon, yo fè le jeu. E pa bliye yo gen de jwè ki vrèman enpòtan sou ban an, n ap pale de Amaury, yo gen Algues, e yo gen Jason tou ki la. Alò, n espere ke antrenè a fè chanjman ki posib yo pou nou wè kòman efektivman nou te kapab agrave skò nan dezyèm mitan. Alò, n pral pran yon ti poz, n ap tounen pou dezyèm mitan an. Fanatik foutbòl, fanatik tout spò an jeneral, mwen menm Watson Coriolan, lè m nan Florid, emisyon prefere mwen se Sport Mag nan Haiti TV avèk Stéphane and Roody. Nou de retour, mesdames et messieurs, apre poz la, dezyèm mitan match football la kòmanse, Steve Guillaume, m konnen w toujou bay pwonostik anvan m antre nan boul la, match la gentan kòmanse, ki pwonostik yo, paske m pa t mande w sa nan kòmansman match la. Strikers ap genyen, se tou. 2-1? Posib wi, li posib wi, 2-1. Misye gon pwonostik 2-1, li toujou ban mwen. Li posib 2-1, men Strikers ap genyen jodi a. Pa bliye nou wè Strikers fè yon chanjman kounye a la ki yo retire Manny. Manny Gonzalez ki soti. Algues ki son bon jwè. Wi, vrèman, vrèman, vrèman bon demi defansif. Nou swete ke piyon sa pral ede ekip Strikers la kenbe kontwòl mitan teren an pou asire viktwa sa. Bondye k konnen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pyès. 45èm minit de jeu, toujours de la deuxième période. 1 pou Strikers, 0 pou ekip ND Eleven nan. Guy Elie, mèsi anpil. Bon teknisyen devan Letènèl la. Pa gen pwoblèm pyès. Fre paske l pa gen, pa gen pwoblèm pyès. Ooh Guy, pa gen pwoblèm, papa pam, papa. Pa gen pwoblèm pyès. Pa gen pwoblèm. N ap gade la e Bruno Nomas ki sou afè k pral fè long degajman an avan. Mèsi anpil Bruno. Bruno pral fè long degajman an avan. Long degajman de la part de Bruno. Bruno fè long degajman an avan. Le coup de tête défensif de la part de Gerardo Toto. Le coup de tête de la part de Pascal. Mèt la bal atè pou lèzòm jwe boul. Degajman de la part de Louis. Mete l atè pitit gason m pa nan bing bang nan menm. Yo pral mete l atè kounye a la. Abit la gen fot. Se pral rantre de touch. Touch an favè. Se Pascal ki pral fè l. Mezanmi gade l byen pou nou wè si l pase l ba Pascal. Non l kite pou Palmer. Palmer pitit gason m pral fè rantre de touch la. Le Jamaïcain Palmer. L ap chache yon moun. Li jwenn Pascal. Non l pa jwenn Pascal. Yo jwenn Gordon. Yo pral la pou degajman a ki mye mye se pral kònè. Se Guillaume. Nou wè la ekip India ki antre avèk yon presyon. E dè kòmansman pou yo prese pou wè omwen si yo te kapab jwenn yon gòl nan 15 premye minit yo la. Yo pa gen lòt chwa paske non sèlman yo p ap jwe lakay yo, yo pa gen pwès presyon sou yo. E m panse vrèman eseye soti bay tout ou menm, jwe tout ou menm jan w kapab pou wè si w kapab redwi skò lan. E m panse se sa k pi enpòtan paske w ap mennen, w ap pèdi 1-0, e ou p ap jwe lakay ou, pa gen presyon sou ou, se soti jwe epi pou wè si w kapab jwenn egalizasyon w. Pou menm pa, poukwa pa menm pa jere match la pou wè si w kapab jwenn viktwa a pandan ke ou p ap jwe lakay ou. Pa gen pwoblèm Steph, tankou m renmen di l Bondye k konnen zanmi m, jan m wè Strikers kanpe la a, li ap un peu difisil pou ekip ND Eleven nan ta jwenn brèch la, paske Strikers ki vin fè grenn gòl la, li pa kanpe non pli, l ap pase boul tou. N ap jwe 47èm minit de jeu de la deuxième période. Toujou nòmalman 1 pou Strikers, 0 pou ekip ND a. Degajman, balon pou mesye a. Il s'agit de Argues, Argues, Felipe Luis, Felipe Luis, Argues, Argues, Felipe Luis ki jwe pou Corrales. E Corrales ki mete eksteryè pye goch la. Yo genyen l avèk Ti Gerardo. Degajman a qui mieux mieux. N ap gade kouvèti de Dalton Licky Lick la. Li pran li kouvri, kouri balon epi kite soti entèlijaman de la part de Dalton Licky Lick. E kite balon soti 6 mèt 50. N ap gade Bruno k pa prese menm Stéphane Guillaume. Bruno trankil comme de l'eau à boire. N ap gade pou nou wè Bruno la k ap pran tout son tan pou l al fè degajman an avan. N ap gade Bruno Nomas. Bruno Nomas ki rilaks, ki rilaks, ki rilaks. Si w konn se rilaks ben. N ap gade Bruno. Bruno k rilaks la. Bruno k ap siye figi l tou piti gason li parèt bèl nan kamera menm jan Rudy Lormera. Long degajman de la part de Bruno. Le coup de tête de kiyès? De Palmer. Non pa gen pwoblèm. Degajman a qui mieux mieux, degajman de la part de Dalton Licky Lick. Amortissement de la part de Gwo Maicon. Yo genyen l avèk Gerardo le Mexicain. Gerardo pral jwe adwat. Li jwe adwat sou Palmer. Palmer pral santre piti gason m. Li kase kò. Palmer kase l pou renmen fè sant pye goch li pa menm gen teknik menm. Le coup de tête. Pa gen pwoblèm. Kisa abit la bay sou aksyon sa? Èske se. Li pa bay penal, men li te ka bay penal wi, se pa t gen penal wi. Bon, m pa fin, bon, ban m fin ret swiv aksyon ankò, men m pa kwè gen penalite sou aksyon an. Gen penal wi, m ap gade l la, m pa benyen gade l 2 fwa. Nan fè bon penal pitit gason m. Men abit la k sove Strikers la, si abit la pa bay li. Gade pou n wè la Gordon ki sou sòl la la k ap plore de douleur. Wi, yo fè fot sou Gordon. Wi, Gordon te ka jwenn penal la. Stéphane Guillaume, n ap gade pou n wè la. Gordon ta sanble vrèman, èske l frape? Ann gad aksyon an pou n wè. Non, pa gen penal ditou, pa gen. Ann gade. Pa gen bagay penal la la ditou menm. Ann gade l ankò, Steph. Pa gen penal ditou menm. Si w wè aksyon, pa gen penal ditou. Paske lè Nana desann lan, li pa menm desann sou pye Gordon menm moman an. Se lè l ap retounen kounye a, men balon an gentan pa nan kontwòl pye jwè yo ankò. Pran pye abit la te ka bay li. Bon, wi, abit la te ka bay li, men pa gen penal la ditou. Pa gen penal. Steve di pa gen penal, pa gen pwoblèm. Steve di pa gen penal, pa gen pwoblèm. N ap gade pou mwen Gordon k ap soti. Gordon k ap fè la elongasyon. Pa gen pwoblèm pyès. M pa konn kote Gordon jwenn a soulye sa. Gordon jwenn a soulye woz. Pa gen pwoblèm. Se pou m ap fè bagay sa yo. Pou m ap fè dezòd sa yo. Pwoblèm, gen lè nan pe a li ye, pa gen pwoblèm. E pati politik an Ayiti a, m pa benyen non, men non, m pa fè piblisite pou li. Pa gen pwoblèm pyès. Yo gen la, paske moun sa yo k renmen woz. Yo kapab bon la. Fè gòl ou, fè gòl ou. Angulo! Angulo k fè tout sa k posib la, se pou misye konn jwe sa, Angulo. Anpil. Misye konn jwe, misye fè yon pakèt bagay nan karyè a la. Gade pou nou wè, wè kontwòl la, jan misye fè kontwòl la. Misye fè kase sa la ankò. Malgre sa, li toujou kenbe kontwòl balon an. Li fè tir la kanmenm. Li fè tir la kanmenm, li te kapab bon la. N ap pale de Angulo Felipe Luis ki met tout moun dakò. Yo jwe sou gwo Maicon. Dégagement de la part de Palmer. Met la balle atè pou lòs jwe boul. Le coup de tête défensif de la part de Gordon. Dégagement de la part de Nana. Mete l atè pou mwen tanpri m pa renmen bing bang nan. Nou tou lè 2 konn jwe boul. Yo tande m yo mete l atè. Yo gen avèk Felipe ki pral jwe adwat. Non l depi Francis jwe agoch. Yo jwe l la sou Angulo. Angulo ki met ti sant lan pou pèsòn. Dégagement de la part de Keller. Dégagement de la part de ki moun tou. Le coup de tête de la part de Jamaïcain an. M ap pale la de Palmer ki fè degajman an pral kite balon soti an touch. Touch an favè ekip Strikers la. N ap gade Dalton Licky k ap jwe yon bon match. N ap gade Corrales tou k ap jwe yon bon, yon bon, yon bon match. Pa bliye Strikers k ap mennen yon gòl a 0. Yon gòl ki te make a la 19èm minute de jeu de la première période de la part de Paulo Junior. Yo gen balon an avèk ki moun? Angulo ki pèdi balon an. Yo gen l la avèk ki moun? Yo ap soti avèk Brown. Brown ki gen balon an. Brown ki konn jwe foutbòl. Yo jwe sou Zayi. Zayi ki pral jwe l mentnan sou Pascal. Pascal Migné ki genyen l lan. Pascal Migné ki gen balon an. Mezanmi lè m di Pascal e pa bon Pascal la vre. E paske yo tou lè 2 sanble. M pa konn kiyès ki pi bo gason, pa poze m kesyon sa a. Pa gen pwoblèm pyès. Le coup de tête défensif. Y ap eseye soti l avèk Argues. Men abit la estime gen fot. Steve Guillaume, 51èm minit de jeu toujou 1 pou Strikers, 0 pou ND 11. Fot pou ekip ND 11 nan, katon jòn pou Ramon Nunez. E n ap gade Torrado la, Torrado ansyen entènasyonal meksiken. Vrèman gen yon bon eksperyans nan ansyen ekip, nan ansyen ekip ND 11 nan, wi, ki jwe an Almay, ki jwe o Meksik, ki jwe pou seleksyon nasyonal, pou jwe seleksyon nasyonal meksikèn nan. Ki se te kapitèn. Kapitèn, wi. El Tri. Egzakteman. Donk, bon, m pa panse, bon, wi, gen fot. E katon jòn nan merite tou paske Ramon Nunez pa al nan balon vrèman. Ditou. Paske li gentan sote, e Ramon Nunez al pran l pandan ke jwè a gentan la. Donk se fot sou aksyon sa a, katon jòn nan vrèman byen merite. Pa gen pwoblèm. N ap gade Ondiryen sa a tou Stéphane ki trè malere, k ap plenyen anpil paske yo pa rele l pou seleksyon an. E kò ou wè Ramon gen nivo seleksyon Honduras la? Jan ekip nasyonal Honduras la ap avanse la kounye a, bon m pa vrèman, e pousantaj la minim anpil pou Ramon Nunez ta retounen nan seleksyon sa. Paske sitou tou li pa menm avèk, li pa menm konsistan jan ke l ap jwe nan Strikers. Donk vrèman li difisil pou Strikers, pou Ramon Nunez ka retounen nan ekip Honduras la. Men ki pa enposib, ou konnen se foutbòl kanmenm, e li pa yon jwè ki aje pase sa, donk m panse tout bagay posib. Pa gen pwoblèm, e Ti Keno, e konsa Ti Keno fè l, Stéphane Guillaume, pa gen pwoblèm, n ap gade pou n wè la Strikers, 53èm minit de jeu, Mèsi anpil Guy pou mo grip sa w ban mwen an. Pa gen pwoblèm pyès. Yo pral mete l la. Yo mete l! Gol! Non, yo pa bay li. Yo pa bay li. M pa wè te gen anyen sou aksyon la, Steve Guillaume. N ap gade si bout Palmer la. Se bout Palmer. Palmer genlè nan bodybuilding li prale vre, Steve Guillaume. Menm se bon jwè ayisyen ki te rele Maillard. Josué Maillard, m pa konn si w sonje Josué Maillard, se Val Guillaume. Chanpyon de la Caraïbe, avèk seleksyon ayisyèn de foutbòl. M pa konnen genlè nan bodybuilding nèg sa yo ta prale. Torado, non pa Torado alò, fot la ta sanble fèt sou Dalton. Sa Ayik genlè fè fot la. Pa gen pwoblèm, lè m wè Palmer fè m sonje gwo Josué Maillard. Pa gen pwoblèm, men gwosè lestomak Josué Maillard, pitit gason m. Antre nan bodybuilding nèg sa yo ta prale. Pa gen pwoblèm pyès. M pa janm wè foutbolè gra konsa mwen menm. Balon pou Pascal, Pascal ki fè nan pwofondè a sou Brian, Brian ki jwe sou Pascal, Pascal ki gen balon an, Pascal smart, yo mete balon pou Bruno Thomas, Bruno Thomas ki sove kaj li, olèm, se pral kònè. Bruno pran responsablite l nèt, avèk Restrepo ki pa prezan ankò kòm dezyèm gadyen k ap ba l presyon. La, ou wè l pran, li pran, li pran desizyon l, sè ke li konnen l la pou l fè yon djòb, enben l ap degaje l jan l kapab pou l fè djòb la. Toutafè, donk gade wè jan misye soti a pwen l lan la, se sa l te sipoze fè. Nenpòt moun k ap vini, li poze kò w. Li kraze w. E konsa gadyen nan pozisyon sa yo, pa men sof ki pe l ye, oblije soti tout ou menm nèt. N ap gade Bruno Nomas ki soti la a tout li menm, li fè m sonje yon gadyen ayisyen ki te rele Gabard Fenelon, pa gen pwoblèm pyès. K ap viv Kanada kounye a. K ap viv Kanada, pa gen pwoblèm. Lè m raple m Stephen Guillaume lè seleksyon pati, tout moun pitit gason m ap manje, epi Gabard di wi m pa ka manje, men se pwason pou l manje, pa gen pwoblèm pyès. Pa di l pa manje poul, epi pitit gason m lè gen ze bouyi premye moun k ap anvayi ze bouyi yo, e Fenelon Gabard, pa gen pwoblèm pa konprann nan lè gade di l pa manje poul, epi pitit gason m manje ze. Byen blek, pa gen pwoblèm pyès. Men boul, men moun, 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 men boul, men moun. Dégagement à qui mieux mieux. Le coup de tête de la part de Guess. Yo gen la avèk Brown. Brown ki pèdi balon la. Le coup de tête de la part de Palmer. Men Palmer, dégagement de Palmer. Gwo sòlda devan Letènèl. Men Pascal, pa gen pwoblèm. Y ap soti la avèk Torado. Gerardo Torado. Yo pèdi balon la. Dégagement de la part de Dalton Likilik. Men yo genyen la. Abit la di te gen pozisyon avanse. N ap jwe la. 55èm minit de jeu. Gade nou bèl football. Nou live sur Haiti TV. Men boul, men moun. Guy Eli kontan. Mèsi anpil pou grip la w ban mwen zanmi m. Pa gen pwoblèm pyès. 56èm minit de jeu. Men boul, men moun. N ap gade abit la Stéphane Guillaume. N ap fè yon bon match. Mesye pou nèg di men Pascal. Men Pascal mesye. Men Pascal Stéphane Guillaume. N ap gade smart, n ap gade l pou n wè sou ekran. Tèk konpa Pascal Millier. Dégagement à qui mieux mieux. Gerardo Torrado. Yo jwe la pou mesye Gordon. Li byen jwenn pitit gason m. Li jwenn ak gwo dada. Gwo dada li tòde dada. Li tòde Ramon. Gordon tòde tout moun nèt. Men sant! Gordon tòde tout moun, li fè sant lan, men sant lan pase odsi de la barre transversale Steve Guillaume. 56èm minit de jeu, n ap enjoy match football la, on bèl match football. Bèl match football, men pa bliye m ap rele Pascal pou m di Pascal ki jan de jwè ke w ap rele l paske non sa a se pa non Pascal, jwè sa a se pa ekip Pascal ladann li ye a, li ladann nan. Gordon ki sot fè yon trè bòn aksyon la ki te kapab kreye danje nan sen ekip Strikers la. Donk m panse. Men m ta renmen reyalizatè a moutre m Pascal pou nou wè mesye. Nèg sa tèt koupe a Pascal Milien menm chòv la, menm bab la. Men m pa ranpli de bote a, men m bagay nèt. Yo fè yon chanjman la, pa gen pwoblèm. N ap gade pou n wè la, yo rantre avèk Mahrez. N ap gade Mahrez, yo do sa 6. Yo rantre avèk Mahrez, yo rantre a Mahrez, yo tire Brad Ring anndan teren, yo rantre a Mahrez, pa gen pwoblèm, men Pascal, long pas de la part de Pascal, yo jwe l la pou Gordon, Gordon ki konn jwe, Gordon ki konn jwe, mesye Gordon ap fè mesye a pase yon mizè la, pa gen pwoblèm, lè m pale de Nana, pa gen pwoblèm, Felipe ki se lòm moman an, yo jwe l la avèk Fabio Paulo Junior, men Argues, Argues ki konn jwe, yon solo mio l ye, yo jwe l avèk Joe Louis, long degajman. Pa gen pwoblèm, kèl deviyasyon, yo genyen l avèk Junior, yo jwe l la avèk ki moun, Maicon Santos ki pa gen anpil rapidite men li rive kanmenm, Maicon ki gen teknik, Maicon ki gen teknik, li fè gòl ou, fè gòl ou! Oh la la! Ramon Nunez pa agrave skò lan la. Men se inakseptab, Stéphane Murat. C'est inacceptable! Quel centre! Il était tout seul, Stéphane Guillaume, non! Inacceptable, mesye. Sa fè m sonje lè m t ap jwe, mesye. Yon ti kout tèt dezyèm poto paske gadyen ap vin sou ou, kote gadyen ap vini an, ou voye lòt bò a. Oh la la, sa se plezi foutbòl, mesye. Wouyy! Yo genyen l avèk Angulo, dégagement de la part de ki moun? Yo jwe l la avèk Falvy, yo jwe l mentnan sou kònè. Avèk Nouril, Stéphane 59èm minit de jeu, ba moun yo boul. 2-0 pou Strikers ta jwenn, se jan de aksyon sa yo, ou menm antanke jwè, ou bezwen retounen nan seleksyon nasyonal, ou pa rate posibilite sa yo, paske se sa, se sa antrenè a pral bezwen nan men w, se pa jis parèt, jwe, fè de twa pas, tout ekip ka fè de twa pas, men se konkretize aksyon w jwenn nan ki pi enpòtan. La a, m panse Ramon Nunez voye balon sa kote l soti an, ki se dezyèm poto. Donk, m panse la a t ap agrave skò lan pou ekip Strikers lan, 2-0. E n kapab di, Strikers ta ap petèt gen plizoumwen, omwen a 70, 75 pousan chans ke yo ranpòte match sa a apre match la fini. Donk, nou pral gade pou n wè èske Strikers pral agrave skò an oubyen ekip ND 11 nan pral retounen la pou yo monte moral yo, jwenn egalizasyon yo. Antouka, se foutbòl, n ap gad foutbòl, n ap gade. Paske jan m wè ekip ND ap jwe la, yo mete! Egalizasyon! Oh la la! Aksyon sa ankò pli grav. Oh la la! C'est le nouveau venu, Steve Guillaume. Oh la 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 la, il était tout seul, oh la la! Aksyon sa ankò pli fasil pou te ka jwenn gòl sa. M genlè m ap tounen nan jwèt la, mesye. Ouh, m genlè m ap tounen nan jwèt la ankò, mesye. Ouh, gad on pwoblèm, gad on pwoblèm, gad on pwoblèm. Bon, defans la relache seryezman. Defans la fè yon ti relache la, lè w ap gade, e paske la, ND 11 te kapab jwenn egalizasyon yo sou aksyon sa. Wi, Steve Guillaume, yo te kapab jwenn li, yo pa jwenn li. Li pral koute yo chè anpil paske lè w ap rate okazyon, ou pa, ou paske yo bezwen gòl la, Stéphane Guillaume. Oh là là, c'est bien malheureux. Yo pa jwenn ouverture du score la la. Yo te kapab fè break la, men se byen domaj. Misye voye balon an simityè Pòtoprens. Pa gen pwoblèm pyès. Yo pral fè long degajman an avan. Bòch k ap di ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Bòch ki fè long nan an avan. L ap chache kout tèt de Brown. Li jwenn Brown. Degajman de Nana a qui mieux mieux. Pa gen pwoblèm pyès. N ap jwe 60èm minit de jeu. Se vrè lè aprè lè la la. Pa gen pwoblèm pyès. Yo jwe l la avèk Mahrez. Mahrez ki kite balon pou Pascal. Pascal ki genyen l lan. Pascal ki genyen l lan. Yo jwe l la pou ki moun? Y ap soti avèk Zaï. Zaï ki fè pas la pou Gordon. Gordon ki mete se fè gòl ou. Le coup de tête de la part de Dalton Likilik. M ap gade moun la, ekip ND a pran match la nan men Strikers. Yo sanse pran match la, w ap gade majorite dènye aksyon sa yo la, se prèske ND 11 ki genyen tout. Sof ke balon Ramon Nunez rate an, men apre sa se ND 11 ki sanse gen tout dezyèm mitan an nan men l. Pa gen pwoblèm, èske Strikers pral ka kenbe? N ap priye mezanmi, moun ki konn priye priye, sa k konn jete dlo jete dlo, paske jan m ap gade bagay la ye la, bagay genlè ka gate nan men Strikers. Yo genyen l avèk Pascal, men Pascal m t ap pale nou an, Pascal ki mete bon sant, balon pou Bruno Massa ki mye mye, pa gen pwoblèm, danje a poko konjige toujou, yo genyen l la, y ap soti avèk ki moun, avèk Vukovic, Vukovic ki genyen l lan, Vukovic ki genyen l lan, Vukovic mete sant pye dwat, tête, le coup de tête de la part de Nana. Yo gen balon la, y ap sòti avèk Pascal ki gen yon bon chout. Pascal ki pa mete chout la, pito l mete l nan jwèt la. Mèsi anpil Pascal. Pa gen pwoblèm. Boulotte la gen kontre-atak pou l kraze lè a, pou l desann entansite match foutbòl la. Se pa Guillaume, paske li santi ke y ap baskile ekip Strikers la. E se kraze entansite jwèt lan, epi m panse se yon gadyen ase ki gen ase eksperyans. Li konnen pou l fè sa. Li konnen pou l fè sa. Li t ap chache fot la nan aksyon an, men l pa jwenn li. Donk li leve, men lè w gade la kanmenm, m panse kanmenm se tan an l ap fè pase la pou eseye kraze entansite jwèt lan. Pa gen pwoblèm, n ap gade la. N ap gade Bruno Mascaten atè a la, Bruno ki atè a ki trankil. Bruno k ap eseye pou l wè la kòman li kapab kalme jwèt la. E m pa t kwè te gen anyen de grav la pou Bruno. Y ap mete dlo, y ap mete tout yon seri de bagay. Mèsi anpil ti Bruno. Bruno k ap pase men nan zye a la pou l wè si l a boule lè a. Paske Bruno santi y ap bouskile ekip la la. E Bruno k ap di abit la yo frape m, fò bay fot yo zanmi m lè yo frape m, pa gen pwoblèm. E se sa, n ap gade Bruno Thomas ki pral mete balon an atè Steve Guillaume pou yo fè. An gade pou wè si te gen fot. Wi, te gen kontak nan aksyon an. Te gen kontak nan aksyon an. Stéphane Guillaume estime l t ap toujou di wi te gen kontak. Te gen kontak nan aksyon an, si w gade aksyon an byen, w ap wè te gen kontak nan aksyon an. Anyen pwoblèm, mèsi anpil Steph. Long degajman an avan de la part de Bruno. Bruno k ap chache yon moun. Yo gen labit la di te gen fot sur Maicon Santos le brésilien. N ap gade la, nou live sur Haiti TV nan gwo match football sa a. Gade, moun yo pa deplase menm ditou, Rudy. Moun yo pa deplase ditou al sipòte ekip Strikers lan. E vrèman, jwè yo, vrèman, lè ap tande, lè ap tande vwa w k ap rele sou yo, k ap rele dèyè yo, ap sipòte yo, m panse sa se yon motivasyon an plis. Li pouse yo plis travay pou wè si yo kapab jwenn viktwa sa pou. Li enpòtan anpil, se sa l ta sipoze. Alò, m panse ke o pwen de vi marketing, yo mete l! Pase de kote. E Strikers gon bagay li bezwen fè tou, Strikers gon bagay li bezwen fè, paske kominote nou an renmen foutbòl, e non samdi, non mèkredi apremidi, pa gen anyen, bèl anbyans, bèl anviwònman. Sitou kote ekip la byen plase a la, m panse vrèman la Strikers gon bagay ke yo p ap fè, paske ou nan West Palm, ou nan Miami, e m panse la, li konekte tou lè 2 kote. E bèl stadium, e parking ou pa peye parking ou antre, ou pake, e match yo pa chè, 10, 12 dola, m panse ke ou p ap fè anyen, e ou mennen madanm ou, mennen pitit ou al pran plezi, al gade yon bagay konsa. Men m panse Strikers gon bagay li bezwen fè Steve Guillaume, m panse ke fò w pale a Strikers wi la, fò w pale a moun yo pou yo mennen Ayisyen yo nan match, paske nou menm n ap fè travay la la, n ap envite tout moun, lè w p ap fè anyen, vin gade nou la, vin gade mwen menm a Stéphane jan n ap byen fè l, jan n ap pale, n ap pale boul pou an kreyòl, n ap fè w enjoy li, n ap fè w gade Ayisyen nou yo k ap evolye nan lig sa, ki se yon lig ki trè konpetitiv, ki se yon lig ki gen anpil avni. M panse ke fòk nou vin sipòte bèl anbyans, bèl plezi boul. N ap gade pou nou wè Stéphane, kèk grenn moun ki genyen, kèk fanatik Flight 19 ki toujou la, ki toujou de patou, kèlkeswa kote Strikers ye, Steph. Wi, mesye sa yo toujou la, Strikers New York yo la, Atlanta yo la, San Antonio yo la, donk ekip gwoup, ekip Flight 19 yo, kèlkeswa Strikers ya, kèlkeswa viktwa ou pa, e lapli ou pa tou, mesye sa yo toujou la ap sipòte ekip Strikers la. Pa gen pwoblèm Steph Guillaume, mèsi anpil, pa gen pwoblèm pyès, m di w sa Stéphane pa gen pwoblèm, yo fè long degajman an avan, le coup de tête défensif, anyen pa tonbe, abit la di wi te gen fot sou aksyon an, wi te gen fot, pa gen pwoblèm pyès, men boul, men moun, men boul, men moun, pa gen pwoblèm, yo mete l la atè, yo jwe l la sou Keller, Keller gen balon an, Keller gen l, yo pral jwe l pou kiyès, pou ankenn moun pa jwenn anyen menm, se pral pou Gordon, Gordon k ap eseye mistifye ban defans lan, Gordon k ap mistifye ban defans lan nèt, Gordon ki jwe l la pou gwo Palmer, ki pa gen anpil teknik, yo fè l la pou Bruno, m te di w sa l pa gen anpil teknik, m te di w li pa gen anpil teknik, li voye balon an tèt kan, li voye l tèt kan, pa gen pwoblèm, men boul, men moun, wouyy, m ta renmen menm jan a Stéphane men m pa kapab, m pa kapab menm, pa gen pwoblèm pase mwen renmen anpil pitit mwen, mwen ti renmen anpil Guy, pa gen pwoblèm pyès, yon bon ti diri a nwa, pa gen pwoblèm, men boul, men moun, n ap gade pou n wè Bruno la k sou afè a, Bruno k pral fè long degajman an avan, 66e minute de jeu, l'heure après l'heure, dégagement de la part de Bruno Thomas, Bruno Thomas ki fè long degajman an avan, le coup de tête défensif, yo pa gen la, yo pral jwe nan mache prese, yo nan mache prese la, yo gen balon avèk Flavy, Flavy ki jwe l la sou. ke Palmer, Palmer k genyen l, Palmer k jwe l an pwofondè, y ap eseye sou Gerardo Tata Martino, Gerardo, Gerardo pèdi balon la, yo jwe l la avèk Henry Muller, yo pral mèt, non, fè gòl la zanmi. 2 0, E gòl! 2 0, Maicon finalman, dènye fwa de Maicon skore m pa menm sonje, jodi a la finalman step up, what a goal! Sa definitivman kapab youn nan petèt gòl, gòl, petèt gòl semèn nan. Stéphane, misye fè yon gwo tonton gòl Stéphane Guillaume. Mwen menm m atann a chout lan tou. Baw! E jan misye fè ti klasman pye dwat la nan dezyèm poto a, misye fini l tankou gwo tonton a 27 Kou Ronaldo an, m sonje Ronaldo, gade byen pou wè, byen fini. Misye fini kòm les dieux du football. Oh la la! Klas. Bon, klas. 2 0. Oh la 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 la! Sa e gòl de la semèn wi Stéphane Guillaume. Pa gen manti nan sa. Gòl de la semèn. Sa san dout zanmi, misye Pa gen manti nan sa. E misye jwe yon bon match tou jodi a Stéphane Guillaume. Misye patisipe anpil. Li kreye aksyon yo. Li kreye aksyon, li trè kreyatif. Gade ankò. Se yon gwo gòl mesye. Se yon gwo gòl papa. Misye elimine defansè a epi l fè ti klasman an kòm sa dwa, kòm les dieux du football. Oh la la! N ap gade Flight 19 la ki unbelievable. Yo pa kab kwè sa. N ap gade pou n wè la. Èske te gen fot sou Dalton Likilik? Wi te gen fot. Men boul, men moun. Pa gen pwoblèm Stéphane Guillaume. Jodi a la n ap enjoy nou, n ap pran plezi n seryezman la nan bèl match football sa Steve. 2 0 ekip Strikers lan la, yon gòl, yon sipèb gòl de Maicon. La, m panse vrèman sa fè lontan Maicon pa menm vrèman eskore pou ekip Strikers lan. Jodi an la, li step up, e pa ti gòl ke l fè la. M panse se yon gòl ki p ap vrèman, se yon gòl de la semèn. M panse vrèman la, a 2 0, Strikers pral eseye wè si yo kapab kenbe skò sa konsa, epi asire viktwa sa, paske 3 0, 2 0, 1 0, depi w genyen, se sa k enpòtan. 3 pwen sa se ki pi enpòtan. Y ap retire Ramon, se ki pa remèt anyen nan match la, pou antre avèk Adrianinho. Ramon Nunez ap soti. Adrianinho. Adrianinho. Bèl jwè foutbòl, hein. Oh wi, bèl jwè foutbòl, men laj a pa nan jwè dakò, Stéphane Guillaume, depi laj kòmanse antre pitit gason. Ki soti nan Ponte Preta, o Brezil. E vrèman, se yon jwè ki gen anpil eksperyans. Wi, jan w di an, laj la pa nan rans avè w. Non, laj la, pitit gason m, p ap ba w manti. Y ap kenbe w kanmenm. Ooh, y ap brase w kanmenm, pitit gason m. Y ap brase w, y ap brase w kanmenm, pitit gason m. Paske deplasman w pa pral menm jan ankò, zanmi m. Deplasman w pa pral menm jan ankò, pitit gason m. Se pral la, se mèt se kanp Bruno k ap kalme jwèt la. N ap avanse vè 70èm minit de jeu. Gade yon atmosfè la, byen nice. Ou konprann, yon atmosfè konsa, byen nice. Kisa w ap fè nan samdi swa, hein? Ou al chita la, w repoze w, popcorn, w ap manje popcorn. Wi, w ap manje. W ap bwè. Non, bon, depi kòmanse gen kominote ayisyèn nan, ap kòmanse gen bon ti manje ayisyen k ap la, bon ti griye, bon ti lanbi, bon ti pate fri, bon ti bagay. W ap vin chita, w pran plezi w, gade bèl foutbòl, e pou w al lakay ou. Pa gen pwoblèm, si Strikers la tcheke m, m ka ba yo fòmil pou yo fè 3, 4 mil moun la chak match. Yo mete l! Pa gen pwoblèm, pyès te di yo sa, depi yo tcheke m, m ap ba yo fòmil 3, 4 mil moun la chak match, pitit gason m. Epi pitit gason m, lè w gade wè pa gen kote pou moun met moun la chak samdi nan Strikers la la, m ap gade la paske gen foutbòl, fanatik foutbòl ap vini nan bon jan moun Okap renmen di l yo, Joe Cannell yo ap deplake, pa gen pwoblèm pyès sa. Joe, sa Joe, ou menm ki nèg nan. Monchè, m ta byen renmen konn sa Joe Cannell la tou wi. M bliye mande baba li tou sa wi. Joe Cannell la m gen enpresyon lè w fou, lè w crazy pou foutbòl. Paske m wè yo rele Joe Cannell nan tout bagay. Men pa pou foutbòl, menm nan mizik tou. Yo di, se Joe Cannell li ye. Si w damou mizik li, ou damou atis la, se yon Joe Cannell ou ye. Si w damou ekip FICA oubyen ekip Baltimore, se yon Joe Cannell ou ye. Donk se nan sans sa m panse ke yo itilize mo Joe Cannell la. Pa gen pwoblèm, se yon mo tipikman kapwa li ye. Yo genyen l avèk Zayi. Zayi kite balon la, y ap eseye soti. Yo jwe l la pou Gordon ki kite pou Vukovic ki mete sant e gòl. Non, ah, non, monchè, non, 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 pa vini pou yo genyen match sa. Non, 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 non. Paske yo jwenn aksyon ki pou ta mete yo menm nivo avèk ekip Brown ki jwenn aksyon sa, yon aksyon an ò. Brown pa mete l nan kan, mesye, sa k pase la? Brown, il était tout seul. N ap gade, nous revoyons l'action. Gade la pou nou wè la, men vrèman, malere Brown, il était vraiment tout seul. N ap gade la ankò la, sa se basic football, mesye. Sa se Basic Football. N ap gade Flight 19. N ap gade Flight 19 k ap rejwi, k ap fete le coup de tête défensif. Mete la pelota al piso para que el hombre se juega. Ahora está jugando con Paulo Junior. Paulo Junior en el medio campo con Adrianinho. Adrianinho que está jugando con Palmer. Palmer que juega atrás con Bosch. Bosch que la tiene. Oh, m bliye, m panse se nan Univision 2, se nan Haiti TV m ye. Le coup de tête défensif. Pa gen pwoblèm. Y ap sòti la avèk Gerardo. Gerardo Mahrez. Mahrez, Gerardo maintenant sur Palmer. Palmer qui conserve la long dégagement de la part de Palmer. Le coup de tête de la part de Dalton Likilik. Dalton Likilik ki genyen balon anlè. Men de préférence bal rantre de touche ki pral efektye pa Zaï maintenant sou Pascal. Men ni mezanmi, men ni mezanmi, Pascal. Pascal ki jwe sou Palmer. Jwe sou Pascal, menm jan tou. Bon, m di w, menm bagay yo ye. Yo pral jwe la sou Pascal. Ba Pascal li. Pascal li. Pascal li genyen balon an. Pascal, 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 Pascal ki jwe la sou Palmer. Palmer pa bon teknikman anpil. Li pral demele l avè l. Li toujou gon foli jwe a pye goch. E dwatye li ye. Pa gen pwoblèm pyès. Yo jwe balon la sou ki moun? Y ap soti avèk sou Keller. Keller fè l nan avan. Stéphane Guillaume, 72e minute de jeu. Men boul! Men boul! 73e minute de jeu, toujou 2 pou Strikers, 0 pou ekip NT11 nan. Bosch ki gen balon an, Bosch ki pral jwe sou Flavy, non de préférence jwe sou Keller, Keller ki gen balon kòmanse remonte balon pye, Keller ki genyen l, yo jwe l la pou ki moun, y ap eseye soti la, yo fè l an pwofondè, yo genyen l avèk Brown, Brown ki kite balon pou Gordon, Gordon ki kite balon la pou Brown, Brown ki pral eseye chache trajektwa la, est-ce qu'il avait fait, il joue en retrait sou Falvy, Falvy ki genyen l, Falvy le capitaine, maintenant jwe sou Pascal, non de préférence jwe sou Palmer, Palmer pral jwe l an pwofondè, ki pa twò bon teknikman, men pye pas pye goch la, li pas pye goch la, li pas pye goch la. Gade boul, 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 gade boul. Pascal ki ap fè rantre nan touch la, abit la genlè pral gon chanjman, genlè pral gon, se Pascal, abit bon, bon, Pascal, yo genlè retire Pascal Mounier, yo retire ti Pascal, wi yo retire l, Don Smart aka Pascal, yo rantre avèk Nicky Patterson, gade boul, men boul, men boul, gade plezi boul, le coup de tête défensif la men li mezanmi, men Pascal, men Pascal, si l pase la Pascal, di li pase la Pascal, men Pascal Villiers, l ap pale de Don Smart, yo fè soti antre avèk Nicky, ale wè la pyès, l ap jwe la, 74e minute de jeu de la seconde période, men boul, yo mete le coup de tête de la balle pyès, se Guillaume, 74e minute de jeu, n ap pran plezi nan match football la, se Guillaume. Pa pa ri non monchè, mwen se ap pede ri a. Pa ri, pam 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 pam, yo jwe la, y ap soti avèk Zaï, Zaï ki gen ti balon an, men Adrianinho, y a faute de Gerardo Tata, Gerardo Torrado fè fot sou Adrianinho, pam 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 pam, 74e minute de jeu, n ap gade boul, n ap gade boul, n ap gade boul, men anbyans, men boul, men football, pa gen pwoblèm pyès, men kòman match football fèt pitit gason m, la pa gen dòmi nan zye m menm, la se plezi, la se anbyans, la se football. Men sa se football! Tankou jan Stéphane renmen, sa se football! E Stéphane ki renmen di, sa se football! E Stéphane ki renmen di sa, yo gen avèk Dalton Likilik, Dalton Likilik ki pèdi balon la, rantre nan sa fèt byen rapid, yo nan mache prese, degajman de la part de Felipe Luis, li pèdi sou Zaï, Zaï ki mete sant lan la, anyen pa tonbe, Nana pral met tout moun dakò, le coup de tête de la part de Nana, y a faute sur Nana, wi gen fot, gen fot sou Nana. 75e minute de jeu, se pral fot katon, n ap gade la Argues, n ap gade èske se Lakwa, èske se lafwa Lakwa ki genlè fè l, le dossard 14, n ap regade pou nou wè èske se lafwa Lakwa, èske se lafwa Lakwa ki fè l, n ap gade gwo Nana, gwo Nana ki jwenn fot la, n ap gade pou nou wè. Ki se yon jwè ki vrèman men, ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman enpòtan. Nana, pafwa jwè konn pa frape tou wi wa. Non, pa gen anyen la. Pa gen anyen sou aksyon sa. Epi Nana, Nana gentan kenbe vizaj li. Bon, Stéphane, antanke foutbolè, poukisa depi yo frape yon jwè, E vizaj yo kenbe avan? Kenbe, sa k fè sa? Bon, se pou di pase mwen, m pa vrèman itilize bagay sa yo souvan non. Ou di se moun ki konn jwe atakan, se ou pou ta di m, m ta konprann li. Non, paske, eh, atansyon Stéphane Guillaume, yo kapab pran twazyèm gòl, twazyèm gòl, oh la la! Bosch, Bosch ki ta Bòn gad de la pa de Bosch ki redwi ang lan. Nou konnen Bosch, se yon gadyen ki vrèman gen anpil eksperyans, non pa sèlman nan NISL lan, pase nan MLS lan, ki jwe pou, pa egzanp, Carolina, Dynamo Carolina, nou gen Columbus Crew, Chicago Fire, San Jose, e ekip sa yo, jis pou name a few, e misye pase nan ekip sa yo, li gen chans jwe pou seleksyon Etazini jèn yo tou, e fòk ou konnen sa, epi li jwe yon sèl match pou gwo seleksyon an, donk vrèman se yon gadyen ki gen anpil eksperyans, e bò lakay pa l, li gen plasman yo, m panse vrèman pafwa se sa ki ede l avèk jan de aksyon pa egzanp e Paulon te fè an, kote ke l te gentan nan plasman ke l te ye a, m panse si l pa t la, e se t ap gòl pou ekip Strikers la. Antouka, Strikers ap mennen 2-0, e se sa k pi enpòtan, e se sa ke n ta renmen, ke Strikers kenbe skò sa a, oubyen yon twazyèm gòl pou asire viktwa la. Li ta fè nou plezi. Yo gen balon, yo mete l! Tèt kò pitit gason m. Bon, li te pi pre, nou pa ka fè l, epi lwen konsa n a fè l. Pa gen pwoblèm, 77èm minit de jeu, lè aprè lè, toujou 2 pou Strikers, 0 pou ekip Indy a. Nou live sur Haiti TV, men boul, men moun, pa gen pwoblèm pyès. Men boul, men moun, yo genyen la, y ap remoutre nou aksyon ki te pase yo, gòl de Paulo Junior la, ann gade pou nou wè, li bat tout defans lan epi l fè klasman pye dwat la, dezyèm poto, byen fini l, yon bagay a la 19èm minit de jeu, a la 67èm, li fè ti klasman kònè, nèg yo fè 2 gwo gòl se 2 gwo gòl, 2 gwo gòl, men m pa gen dout ke gòl Maycon nan k ap gòl pou semèn nan. Ki k ap, wi, bon sa pa gen manti ladan l, misye fè yon gwo tonton gòl, men Paulo Junior a tou papa, misye sot lwen a balon wi Stéphane Guillaume. 2 gwo gòl, antouka sa k pi enpòtan Strikers nan tablo an la y ap mennen 2-0, e sèlman 12 minit ki rete pou yo jwenn viktwa sa a. E ou konnen tout tan match pa fini. 12 minit lan gon pakèt bagay ki ka fèt Stéphane. Pil bagay ka fèt nan 12 minit lan gon pakèt foutbòl ki rete, menm ke se pa baskèt. Ke se pa baskèt, men pitit gason gen anpil bagay ki rete la. Yo gen balon la avèk Adrianinho. Adrianinho ki kite balon pou Gwo Maycon k ap jwe yon bon match. Gwo Maycon ki kite l la. Y ap soti avèk se Angulo. Angulo. Yo mete l. Le kout tèt li jwenn yon aksyon dekla, l pa fè l. Stéphane Guillaume ki te kapab fè rèd la. Men kanmenm, li rete lòm moman an. Alò, pa wè l la, se pa kòmsi paske l pa fè gòl non. Se kòmsi li pa touche ase balon e pa rapò a jan de match ke l konn jwe avan yo. Adrianinho ki gen yon bon tir, li pa gen pwoblèm, li mal fè kontwòl la. Yo gen balon, y ap soti la, pa gen fot. Yo gen l avèk Zayi, Zayi k ap eseye remonte balon pye, Zayi gen l, yo jwe sou Brown, Brown ki gen balon la, Brown ki kite balon an pou Vukovic, Vukovic ki mete ti sant lan, anyen pa tonbe, pa gen anje. Wi, gen pozisyon avanse de Zayi. M ap gade defans, ekip defans Strikers lan, malgre yo te gen, yo te gen posesyon balon an devan an, men yo te gen 3 defansè dèyè an ki ap siveye aksyon an. Malgre ou wè ekip ND Eleven nan jwenn balon an, men 3 defansè yo te gentan byen plase, se sa k fè m panse k pa t gen ase, pa t gen danje ase pou ekip ND Eleven nan te kreye pou yo wè si yo kapab redwi skò la. Pa gen pwoblèm, yo gen balon la avèk ki moun? Yo gen l avèk Gerardo, Gerardo, Gerardo k pral jwe l adwat, li jwe adwat efektivman sou Palmer, Palmer k pral jwe l an retrè sou Falvi, non de préférence dans le rond maintenant sur Gerardo à nouveau, Gerardo maintenant, yo jwe l la sou Gerardo, Gerardo le Mexicain, li jwe l la sou Falvi, Falvi k ap eseye remonte balon pye, non de préférence pas sa pa bon Falvi, ou te presipite pitit gason m, men boul, men moun, men enfòmasyon, men presizyon, pa gen pwoblèm, ekip Strikers la pral antre avèk Amauri, est-ce qu'on va faire sortir le buteur du jour? Il s'agit de Maicon Santos, yo pral mete l'expérimenté Amauri, l'italien Amauri, ansyen jwè ekip Juventus la, le coup de tête de la part de monsieur Falvi, dégagement à qui mieux mieux, rentrée de touche en faveur ekip Strikers la, 80e minute de jeu de la deuxième période, oui, on va faire sortir Maicon, yo pral aplodi Maicon la, yo pral aplodi Maicon, wi, yo pral fè sa la, Amauri ki pral antre nan tout bòl la, yon lòt eksperimante, pòs pou pòs, nou wè ke antrenè a, li bezwen plis. Wi, li bezwen plis, epi m panse petèt li ka petèt bezwen bay Amari Som gen kèk minit tou. Men m panse Maicon fè yon bon match jodi an. Sa fè lontan ke m pa wè Maicon ap jwe yon match konsa. Li gen challenge. Li poste l, egzakteman. Li gen challenge. Wi, li poste l, li gen, li pa pèdi anpil balon. Epi sa k pi enpòtan an, li skore jodi an. Donk m panse la vrèman Amari pral monte la ou pa janm konnen Amari sa depi l jwenn balon se gòl. Nou pral gade pou n wè èske mesye a pral make jodi a, a swiv. Paske l gen 10 minit devan l pou l fè sa e tout bagay posib e tout tan abit la pako fini. Si match fini. Mèsi anpil Steve Guillaume. Mèsi anpil Steve Guillaume. Èske Mama Wouli pral ka fè yon bagay tou? Nou poko konnen èske Ti Ama ou pral fè l. Bondye k konnen si Ti Ama Wouli pral genyen l lan. Palmer k genyen l lan. Palmer fè long degajman an avan. Le coup de tête. Se pral balon pou Don Thomas byen ke te gen pozisyon avanse sou aksyon an. Yo pral kalme jwèt la. Gen la. 2-0, se sa k genyen. 2-0, ekip Strikers la ap mennen, se sa k genyen. N ap gade Flight 19. E mesye sa, w ap wè mesye sa ki a mayo blan an. Misye se malad, se malad ekip sa a. L ap fè mayo, l ap fè moun kado mayo pou kèlkeswa kote ou prale a, l ap fè kado mayo paske se fanatik malad ekip Strikers la. Please, Di misye fè video a mayo mwen Stéphane Guillaume. Pa gen pwoblèm, m ap di misye sa pou ou. Lè misye Di misye fè de twa mayo voye m mwen Steph. Ma di misye sa pou ou epi lè pou peye, wa degaje w peye l. Oh, ou di konsa se pa di m sa mesye. Ou pa nan flight 19. Ou pa nan flight 19. Ah, fò m nan flight 19. Oh, ok, ou di misye se nèg, wè, yo di misye se nèg k ap fè mayo, bay mayo. Bay flight 19. Ah, flight 19. Mwen panse se mayo, de mwen li di mayo epi misye di prr mayo sou. Fò nan flight 19, e fò m di, misye nèg ki te bay akademi nan ti pousa, yon ti push tou. E nan materyèl ke yo te fè yon show ansanm, jis pou yo kapab rasanble, you know, kèk materyèl pou yo voye Ayiti pou Akademi Stéphane Guillaume nan. M te vrèman apresye jès sa a, pandan moman m te jwe nan ekip Strikers la. Pa gen pwoblèm, yo gen avèk Paulo Junior ki fè yon bon pas, Adrianino ki pral fè l la, pa gen pwoblèm, non agè, Mahouli, Mahouli ki ap eseye chache grenn gòl pa l la, èske l pral jwenn li, m pa konnen, men plis yon renard de la surface li ye, n ap pale de Amahouli. Ansyen jwè ekip Juventus la, ansyen jwè ekip la Squadra Azzurra, pa gen pwoblèm pyès. Gerardo ki gen balon an, Gerard, Gerard ki kite balon an la an pwofondè, li fè l long nan l ap chache Brown, li jwenn Brown, men bòn gad de la part de Joe Louis, yo gen pozisyon avanse, Joe Louis ki jwe l byen rapid, pa gen pwoblèm pyès. Nou wè y ap moute abit la la sou ekran la, abit la k ap di konsa. Katon la, se kiyès? Katon la, Torado. Gerardo Torado. Torado. Katon jaune pou Bay Ti Gérald. Ti Gérald pran katon an, pa gen pwoblèm Ti Gérald. Gade Ti Gérald, l eksperimante Ti Gérald pran katon an. Pa gen pwoblèm. M ap gade Ti Gérald k ap plenyen la. M pa konn si Ti Gérald gentan pale anglè. Mwen wè Ti Gérald pa ka di ni ba w, ni na w. M pa konn si Ti Gérald ap pale, di no sé porque me sacaste la tarjeta amarilla, señor. No sé por qué. Pa konn ki lang Ti Jera di l pa gen pwoblèm. Piske n konnen li t ap jwe ann Almay tou, li pale yon ti alman tou. Pa gen pwoblèm pyès. N ap gade la a, èske te gen fot? Non, pa t gen fot. Te gen men sou aksyon e sa abit la bay menm. Te gen men sou aksyon an. Men Jules te gentan bèl e byen prezan pou l konjire danje a. Pa gen pwoblèm pyès. N ap gade la a, n ap antre vè lafen. 84èm minit de jeu, lè apre lè, kawòt la sanse bwè dlo deja la, jan m ap gade bagay la la a, pou ekip Indy Nana Eleven nan, yo gen balon la a, yo fè l pou ki moun, yo kapab bon la a, men bòn gad de la part de mesye Falvy, yo jwe pou Palmer ki pral jwe a pye goch la, men pye goch la jwe avè l, li renmen jwe avè l anpil, yo gen balon avèk Falvy, long degajman de la part de Falvy pou pèsòn, se pral rantre de touch, touch an favè ekip Strikers la, ki pral efektye pa Corrales, jwe sou Argues, non de preferans li pral jwe sou Paulo Junior oubyen Amaoudi, non li jwe nan le remèd sur Adrianinho, Adrianinho pas la pa bon, mèsi anpil, yo jwe sou Zaï, yo men bòn gad de la part de Nana, couverture impeccable de la part de Nana, il y a faute sur Nana, wi te gen fot, men se pito James Joe Louis, n ap gade la Dalton Licky Lick, trè bon match de la part de Joe Louis, n ap gade pou n wè la Dalton Licky Lick, 85èm, pa gen pwoblèm pyès, n ap gade pou n wè la Joe Louis ap moutre n sou ekran le Trinidadien, pa gen pwoblèm pyès, men boul, men moun, men boul, men moun, pa gen pwoblèm, n ap gade pou n wè la Brown, dégagement de la part de Bruno Nomas, long dégagement de la part de Bruno, la déviation de la part de Amaoui, yo gen la, y ap soti pou ki moun avèk Gordon, Gordon ki kite balon an pwofondè, y ap eseye kreye danje a la, men bòn gad de la part de Licky Lick Deng Deng, yo pral kite l avèk Adrianinho de préférence, Junior Paolo, Junior Paolo gade pasaj nan le do a, de la part de Cora, maintenant Felipe Luis, Felipe Luis qui joue en retrait sur Nana, Nana qui conserve la balle, il joue en profondeur sur Argues, Argues du côté gauche sur Dalton, Dalton maintenant sur monsieur Corrales, Corrales qui conserve la balle, Corrales qui remonte balle au pied, li kase en retrait, maintenant sur Argues, Argues qui perd du ballon là, mais plus de peur que de mal, y ap eseye soti avèk Falvy, Falvy ki jwe la pou ki moun, yo pran l nan men l, Argues ki gen balon an, men boul! l, yo jwe l la pou ki moun, Corrales, Corrales k ap eseye remonte pa le pye, li konn jwe, pas la pa bon pandan w ap pale byen de ou fè m wont Corrales, mèsi anpil, yo gen balon an la, long degajman de la pa de Keller, Keller k ap chache Brown, le kou tèt defansif, yo pral mete l atè avèk Argues ki konn jwe foutbòl, Quelle passe de la part de Argues, quel amortissement de la part de Adrianinho, men boul, men moun, li kase kò, li jwe nan pwofondè pas la pa bon, pa gen pwoblèm pyès, y ap pèdi balon an twò fasil, yo gen l avèk ti moun, ti Gordon, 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 yo jwe l la pou Gerardo, Gerardo Torrado, Gerardo Torrado jwe l la pou ki moun? Pou Keller, yo fè long nan, le coup de tête de la part de Joe Louis, mèt la batal pou jwe boul, se pral rantre de touch, touch an favè ekip NZ Eleven nan, kawòt la bwè lwil deja lontan pitit gason m, kawòt la bwè dlo deja lontan pitit gason m, pa gen pwoblèm, 87èm minit de jeu, n ap gade antrenè Strikers k ap pale anpil, pa gen pwoblèm, 2 pou Strikers, 0 pou NZ Eleven, pa gen pwoblèm, yo gen balon la, pa gen pwoblèm pyès, li pral mete sant lan la, sant lan bon, le coup de tête, e gol! 87èm minit de jeu, Strikers finalman vrèman yo kite ekip ND Eleven nan skore. M panse vrèman se yon gòl ki merite paske sa fè pandan tout match la kanmenm y ap rate gòl. Men kanmenm m panse ekip Strikers la, wi, wi, m panse ekip Strikers la vrèman. Stéphane Guillaume, sant lan bon tou. La, non sèlman sant lan, m panse la kote Strikers, m bay Strikers pote fot, bay fot lan pou ekip defans lan paske lè balon an jwe an retrè, defans lan ret kanpe menm kote an. Yo pa monte. Yo pa monte avèk balon an. Balon an monte, se monte. Now, si balon, si jwè a gentan kontwole balon an, se la tout defansè yo sipoze kanpe. Men pandan balon an ap monte an, ekip defansè yo sipoze monte avèk balon an tou. Osito ke jwè a kontwole balon sa, then se lè sa, defansè yo deside, yo sipoze kanpe. Men Strikers pa t fè sa nan ban defans lan, m panse se sa ki petèt koz ekip ND Eleven nan pa t gen jwè ki fè gòl lan, pa t offside nan aksyon sa. Nan aksyon sa. Bon, e se sa, se paske tout defans lan kanpe nèt e balon an remonte e defans lan nòmalman li ta sipoze remonte, pa gen moun ki remonte. Epi yo pran gòl la, m panse ke se yon gòl ki byen e merite pa ekip Strikers la. E yo byen pran gòl la Stéphane Guillaume paske la yo te sipoze remonte tout ekip la, men yo pa remonte ekip la. Alò yo pran gòl sa ki kapab koute yo paske match foutbòl la poko fini. 88èm minit de jeu, gen 2 minit ki rete pou match foutbòl la fini. Alò èske ND Eleven pral ka jwenn egalizasyon an? Kòm mwen di sa Bondye k konnen zanmi m. Pa gen pwoblèm nan. Wouyy! E wè gade pou lè Palmer la k fè yon bon sant jodi a nan body building mesye gade gwosè bout Palmer mesye. Ooh an Ayiti depi yon nèg gwo konsa yo tou di w pa konn jwe, depi w gra konsa yo di w pa ka fouti konn jwe foutbòl. Fò w mèg menm jan Stéphane Guillaume epi Ernest ap di w ou bon jwè foutbòl devan Letènèl la. Pa gen pwoblèm, Bosch ki pral fè long degajman an avan. Mwen raple m kritik yo ban mwen anpil an Ayiti. Yo di m twò gra m pa ka jwe foutbòl. Balon Bruno Nomas, pa gen pwoblèm pyès. E lè zo Stéphane rive, e lè sa yo di men jwè foutbòl. Degajman an avan, pa gen pwoblèm pyès. Yo genyen la, le coup de tête de la part de Gerardo Torrado, le coup de tête à nouveau de la part de Gerardo Torrado. Yo va met tout moun dakò avèk Dalton Likilik. Degajman de la part de Dalton Likilik. 89èm minit de jeu, segonn k ap konte, le coup de tête, balon pou Falvy. Falvy ki jwe sou Keyler, non devan Gerardo Torrado, li jwe l an wotè sou Bosch, Bosch ki gen balon an, Bosch k ap eseye remonte balon pye, Bosch ki pral jwe sou Gerardo Torrado, Gerardo Torrado le Mexicain, Gerardo, Gerardo du pied gauche, li konn jwe foutbòl, le coup de tête, danje pou Strikers, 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 men bòn gad de la part de Nana, bon de la part de Nana, yo gen balon la, y ap soti, yo jwe l an wotè, Gerardo jwe l la pou Falvy, Falvy ki pral mete l nan jwèt. Ooh, yo bay 4 minit, mesye. Yo bay 4 minit. Sa se yon lòt ti match foutbòl nan le match. Pa gen pwoblèm pyès. M di w sa deja, pitit gason m. Depi w branche nou, ou branche tout bèl bagay. Piske n se Haïti TV, spò se nou menm, kilti se nou menm, politik se nou menm, anbyans se nou menm, pi rèd. Pa gen pwoblèm avèk yon mesye k rele Guy Eric nan pwodiksyon an. L ap pwodui, l ap bay boul. Pa gen pwoblèm. Men pwoblèm, gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yo pral fè yon degajman an avan, degajman an avan de la part de Bruno. Bruno fè yon degajman an avan, pa gen pwoblèm pyès. Le coup de tête défensif, anyen pa tonbe pou yo. Gen fot, abit la di wi te gen fot sou aksyon an. Abit la di wi te gen fot sou aksyon an. Pa gen pwoblèm, n ap gade pou nou wè la le buteur pour ekip ND Eleven nan. Il s'agit de Il s'agit de mesye a, n ap pale de Brown, n ap gade Joe Louis ki atè a, Joe Louis k ap plenyen, Joe Louis di wi yo te fè fot sou mwen mesye labit, wi yo te fè fot sou mwen, ou te sipoze bay fot la depi talè a, ou kite m ap plere de doulè konsa, ou te sipoze ban m fot la, pa gen pwoblèm pyès, n ap gade Joe Louis, n ap gade Brian, n ap gade Guy Elie, 91èm minit de jeu, lè aprè lè, yo pral bay Bruno mas katon paske l fè twòp lè, pa gen pwoblèm pyès, y ap eseye la pou wè si yo kapab kraze lè a nèt la, y ap eseye pou wè si yo kapab kraze lè a nèt. Dégagement de la part de Bruno Nomas, Bruno Nomas k ap eseye chache yon moun, le coup de tête de la part de Amaouli ki bon anpil de la tête, li fè déviation pou pèsòn, amortissement, le coup de tête de préférence de la part de mesye a, quel amortissement de la part de Amaouri, li fè pas avèg la, menm jan avèk mesye ki rele Ronaldinho a, yo gen balon la, y ap soti, yo kapab bon la, yo kapab bon la, yo gen la, yo gen la Brown ki trè percutant, Brown, Brown fè gòl, Brown fè gòl ou, Tak pwòp de la part de Nana, pa gen anyen k tonbe, yo pral mete l la avèk Vukovic, men bòn gad de la part de Adrianinho, n ap asiste avèk on fen de match la ki entèdi o kadyak, yo genyen la, men sa m t ap di a, men sa m t ap di a, men eyy! Steve Guillaume, on fen match ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman entèdi o kadyak Steve. Vrèman, epi men m panse vrèman avèk James nan ban defans lan la k ap fè yon trè bon match, se sa m panse, se sa k fè m panse ekip Strikers la nan ban defans lan, si James pa prezan nan plizyè aksyon ki kouvri pou lòt jwè yo, m panse vrèman Strikers te kapab gentan petèt pèdi avantaj ke yo genyen ki te 2 0 an, men kounye a w wè l 2 a 1, men m panse avèk James ki nan defans lan ki vrèman ede ekip Strikers la pa pèdi avantaj sa. Pa gen pwoblèm Steve Guillaume, mèsi anpil, men James ki fè yon bon match, san oubliye Nana tou ki vrèman solid nan ban defans lan. N ap gade bitè ekip Indy a, il s'agit de Brown ki fè yon bon match nou, men kanmenm ki ap pèdi la jodi a kont yon ekip Strikers ki te bokou pli fò, yon ekip Strikers ki te kadriye tèren an e pi byen pase yo, yon ekip Strikers ki te pi bezwen match la pase yo. Pa gen anje ditou sou aksyon sa a. Pa gen anje ditou paske te gen Dalton avèk Corrales te gentan retire pozisyon avanse a. Men abit la bay li kanmenm, pa gen pwoblèm. Yo gen la, y ap soti avèk Vukovic ki mete sant lan la. Dégagement de la part, èske se Amaouli ki vin la? Yo nan mache prese, yo gen balon an, yo bezwen l la, yo gen l la. Agues ki pral fè lè a pase la, fè fot epi abit la fini match la. Dégagement Agues, ou pa dwe fè kenbe balon pito nan pye pitit gason m. Bruno kapab bon la, le coup de tête, 2 moun ki sote anyen pa tonbe. Strikers nan kouri nan fen match la, yo mete dégagement de la part de Amaouli ki vin prete la men fòt. Yo gen balon la, yo jwe l pou ki moun? E Vukovic ki kapab bon la, Vukovic ki mete l li kontre, abit la fini match la mwen tanpri, li gentan 94èm, fini l pou mwen. Dégagement ki mye mye ap chache Palmer, Palmer te gen pozisyon avanse, wi se sa, wi se sa, e wi se sa, e yo bay 4 minit. Se sa, n ap gade pou antrenè yo la k ap plenyen, k ap di konsa m pa konn kilè 4 minit sa la, pa t pwa gen gran choz pou bay 4 minit. N ap gade antrenè brezilyen, antrenè gadyen Stéphane Guillaume, m pa Ricardo, misye te konn fè kan anpil tou Steph Guillaume, li te jwe nan Santos, li te jwe nan Santos, li te konn fè kan anpil, se lafen Stéphane Guillaume, match foutbòl la fini, 2 pou Strikers, 1 pou ekip ND Eleven nan, yon bèl match foutbòl. Bèl viktwa pou ekip Strikers la, 3 pwen ki pral definitivman kounye an la mete yo an senkyèm pozisyon nan klasman jeneral lan. E m panse vrèman avèk 3 pwen sa a, vrèman Strikers ap remonte sou sizyèm match yo san ke yo pako janm fè yon defèt. Donk m panse vrèman la se vrèman enteresan pou lig lan, pou ekip Strikers lan pèsonèlman, e pou yo wè ke yo gen yon plas nan 4 moun k ap kalifye pou play-off yo. Bon, e kòm m te di deja Steph, m panse ke ekip Strikers la se youn nan ekip ki gen pi bèl efektif e anndan chanpyona sa a. Li pa siprann mwen ke Strikers genyen jodi a, men yon ekip ND Eleven nan fen match la ki te ap presire Strikers paske yo te bezwen jwenn egalizasyon an epi yo jwenn gòl la e pa yon bon lè, paske m gen enpresyon si yo te jwenn gòl sa a nan zòn 70 èm minit de je, li te kapab fatal pou ekip Strikers la. Men yo jwenn anpil aksyon kote ke yo te kapab redwi skò la, yo pa t gentan fè l. Donk lè yo fè l lan, li te vin pa twò ta pou yo. Li te vin twò ta. Alò, e se la n ap kite tout moun. Se te yon plezi, Stéphane Guillaume, yon bèl match foutbòl. Alò, n ap kwaze avè n semèn pwochèn pou yon match Strikers ankò ki ap byen mache. Nou espere jwenn Strikers nan yon pleyòf pou nou kapab fè e boul, pou nou kapab pale de boul, paske se objektif la, nou ta renmen wè ekip sa, yon bèl ekip, yon ekip ki gen yon bèl efektif, tankou jan nou sot di l, nou swete wè Strikers e semèn pwochèn gen pou l kapab e monte nan tablo a, pou l kapab fè playoff safe. Se te yon plezi, men. San dout, e nou konnen deja fò n raple moun yo ke Jean Marc pa prezan, se paske misye opere nan ACL, donk nou swete l bon retablisman. Epi n ap rejwenn Jean Marc pou lòt sezon k ap vini an. Donk, bon match, Foulay. Yeah man, Foulay. Bye bye tout moun.